Ki te kreye bezwen remonte. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Bonsoir chak zanmi, oditè, fanmi Radio Lakay Entènasyonal. Nou salye w nan non Jezi. Bonsoir Chili. Bonsoir Boston. Bonsoir Canada. Bonsoir la France. Bonsoir Mexique, spesyalman Tijuana. Bonsoir avèk chak zanmi nou yo k ap gade n. Bonsoir sè Malène, sè Elsie. Bonsoir sè Chamise Morose. Bonsoir avèk chak enkoni ki pral tande nou. Bonswa avèk ou menm aprè kèlke ane, kèlke mwa oubyen kèlke tan ki pral tande nou ankò. Nou salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Ou konnen se zanmi w sè Jasmine Calix Siméon akonpanye de doktè nou Elysée Joseph ki la ansanm avèk ou pou pote, pou fè yon ti pale ansanm avèk ou. Kisa nou dwe konnen? Kisa n dwe fè? Kisa si n ta fè l ap bon pou nou antanke kretyen e antanke tou imen k ap viv? Nou kontan pou nou avèk ou nan lè sa a. Nou kontan pou nou vini rankontre w, pou nou ba w yon akolad. Nou salye w ankò nan non Jezi. Bonswa frè Elysée, Bondye beni w. Bonswa sè Jasmine e bonswa a chak zanmi ki deja avèk nou. Bonswa Joseph Fils e bonswa e avèk kameramann nou frè Sime, Siméon Daclin. Bonswa avèk chak zanmi ki ap gen pou gen chans avèk nou aswè a. Nou salye w nan non Jezi e nou kontan e pou nou kapab avè w malgre ti grip e jan ke nou konnen l pa bò isi an. Donk klima li ap chanje, otomatikman nou gen ti grip k ap boulvèse nou. Difisil pou nan lari pou pa wè yon moun ap estèniye, donk jan ke nou di l lan, e se yon bagay nou kapab di nan moman, e lòske w fè l, donk yo pa tèlman wè w a bèl vizaj, tout moun gen pwoblèm, donk nou kontan pou n avè w, ke Bondye kapab beni w. Esperan ke moman sa ke nou pral pase la, l ap yon moman ki reyèlman favorab pou ou menm e pou nou menm tou, ke Bondye beni w. Ok, pandan n ap envite kèk moun, m pa konn si ou menm w ap fè menm bagay la paske nou pa ta renmen pran bagay yo pou kont nou, nou pa ta renmen manje pou kont nou, nou ta renmen pataje ansanm avèk ou, ou menm sa p ap deranje w ki ka envite yon zanmi w vin tande, petèt l a konseye yon lòt moun, oubyen l a di vwazin nan ki nan menm chemen sa, men ki wout pou li pran. Ou konnen deja se fredi w ap wè nou trè maske, paske nou dwe pwoteje tèt nou kont fredi a. E sa k fè w ka wè jodi a, nou chak avèk yon seri de gwo palto belizè sou nou pou nou kapab agwanta fredi a. Nou salye mari m ki dèyè kamera. Si w wè m yon ti jan kwochi, se li menm ki fè sa. Nou salye w nan non. Mwen menm pou jwèt li p ap fè w kwochi. Sa se kach, li p ap fè sa. E ou kapab wè frè Elize k ap bwè ti te ansanm avèk yon bèl tas jodi a. Nou pa pot gwo bout gode ankò. Nou fè yon seri de bèl tas epi avèk esansyèl ladan ki sa ou dwe konnen. Nou pral pale ansanm avèk ou annatandan n ap tande yon mizik epi pandan w ap envite kèk zanmi frè sè vin tande ak nou. Bondye beni w. N ap retounen aprè. Ti mikwo mwen an bèl, fò pa bouke paske li Bluetooth. Poze l yon fwa, premye ti bouton sou bò dwat ou. Amen. Ou bezwen yon kamera pou fè yon fim, ou bezwen yon ponyen frap pou fè yon kim. Pa bezwen gwo kouto oubyen zam, jis yon kout lang sifi pou fè yon krim. Ou bezwen latrinite pou fè yon team, jis imilite pou pran prim. Ou bezwen kat klou an fè kouwòn pikan, yon bwa kalvè jòj jòs pou fè yon king. Ou bezwen konviksyon ak konvizyon pou pran yon ti somè. Nan chak jès ou bezwen sajès, koz yon inyoran pi danje ke yon pistolè. Ou bezwen Sentespri enstitiye w pou gen plis mo kon diksyonè. An brèf, ou bezwen pwostitiye ak kèk vèsè pou fè yon dam misyonè. Ou bezwen boul labou pou fè yon Adan, yon tantasyon koz yon madan. Ou bezwen Lisifè byen ògeye pou pran pou depouye presipite nan Satan. Pi devan si w vle selebre, depi kounya se leve. Aksepte Kris se de de lanmò kado yon fwa ki pi fèm, ki pi djanm ke yon grenn selevre. Ou bezwen de ekip pou ka fon match. Ou bezwen ti siman pou ka fon mach. On fè pou fon rach, on wè pou 100 tach. On non e bra pou ka konstwi on lach. Ou bezwen entegrite pou ke bri w vide dife sou otorite ki vle w pike tout kote w bite pi gwo chite tout kote w pi pre fò n fò lite lite kont vye lide. Son lan se garanti, lè sou vitès ralanti. Zanmi w bezwen Jezi Kri, si vi w sal anpil. Ou bezwen 5 ti wòch pou plat Golyat. Ou bezwen siksè pou zanmi w ènmi w. Gras la ka bon poko bikabonat. Ou bezwen jenou pou Bondye beni w. Yo, yo, glwa a Dye! Le evanjelis Larry. Frè Steve, Frè Steve, Frè Steve. Pito si m te ka pale w rive nan zouti, m vle pale w de Jezi. Yo, plis kesyon m te ka poze w rive nan zouti, m pito pale w de Jezi. Mwen ta pou pale w de 3 vèsè 5, mwen ta pou pale w de Jezi. Ok, nou retounen ankò. Meksiken yo t ap di, ya está viendo. M kontan pou mwen retounen ankò pou n vin fè yon ti pale. Nou pa chwazi yon tèm ki fiks jodi an menm jan nou toujou fè. Nou mete yon tèm pou nou pale oubyen atravè Labib pou nou pale ansanm ak ou, pou n chèche kèk vèsè. Men jodi a nou santi yon nesesite. Li pa sèlman avèk sa yo ki ann Ayiti ki pou pran de prekosyon. Nou menm antanke imen k ap viv, nou dwe pran anpil prekosyon avèk tèt nou, avèk moun ki anfas nou yo, avèk ankadreman nou yo, avèk moun n ap fonksyone yo. Sa te fè nou mal anpil, yon kriz ki te pase aktyèlman ann Ayiti, e yo di ki apèn repase toujou. Li pase lavil Okay, byen si yo di m, e li te pase a Pòtoprens. E li ka kontinye repase si toutfwa pa gen yon mizantant, si toutfwa pa gen de prekosyon ki fèt. Èske nou ka enpeche sa fèt? Wi, antre nou nan pale, e pa tout moun k ap pran konsèy byen si, men gen moun si l tande, si l te jwenn yon moun sèlman di l men sa, men sa pou l fè, li te ka tande, petèt li gen dwa pa pran wout la. Nou vin pale o sijè, nou pa vin kòmante oubyen vin di èske sa te byen pase oubyen l pa mal pase, men nou jis nou antanke kretyen k ap viv, gen kèk konsèy nou menm nou te ka bay. Kisa nou te ka di? Demwazèl la nou aprann anpil moun ap di, dayè nou pa ka di sa k vrè oubyen sa k pa vrè, paske nou pa t la, nou pa t la lè fè a. Men sèl sa nou konnen antanke kretyen, men gen de mezi si l te pran, petèt sa te gen dwa pa t rive la. Se demwazèl jenn gason asasine a, demwazèl jenn gason asasine a, n ap di èske Èske li ta bon, antanke moun k ap viv, li gen dwa pa yon jèn fi, li gen dwa yon manman pitit tou ki vin rankontre yon lòt moun, li gen dwa yon jèn gason ki vin rankontre yon moun. Pa panse se sèlman gason yo ki mechan, gen fi ki mechan tou. Gen moun ki kwaze avè w, li jis planifye pou l fè yon plan sou ou, pou l tiye w. Men sa pral depan de ki fason ou menm ou ba l, swa plan anile oubyen plan kontinye. Oubyen plan ka kontinye, men gen de mezi, gen de soupson ki gen dwa vin fèt epi ki ka koz malè a li pa rive. Kisa m t ap di ou menm k ap viv antanke jèn fi, jèn gason? Lè w wè yon moun, Èske li ta bon ok antanke yon jèn fi mwen rankontre yon jèn gason peu importe li te nan lari sou Facebook e pa tout moun ki mal gen moun ki bon tou men pliske nou pa ka idantifye moun ki bon yo denkou nou oblije pran de prekosyon mwen menm m ta konseye yon jèn fi kap viv nan kèlkeswa eta w ta ye a li te gen dwa pa tiye w li te abize w. Nan peyi etranje, li gen dwa pa fè w yon seri de lòt bagay, men li fè yon lòt plan pou devye w oubyen pou dejwe w. Men nan sans sa, ki prekosyon w ka pran? Lè w rankontre yon moun, antanke jèn fi, m twouve li ta pi bon, li ta pi saj, ide a ou pataje l avèk yon gran. Ou mande l opinyon pa l. Frè Elize, ou konnen m gen yon pawòl pou m di w. Mwen rankontre avèk yon moun. Men ki tèl pawòl li di m, men ki tèl pawòl li di m. Mwen menm, men sa m panse. Sa ka rive w panse yon fason. Paske chak moun yo gen ide pa yo. Men frè Elize antanke gran ki wè jou pase w, oubyen ki gentan konn lari a pase w, oubyen ki gentan fè fas avèk yon seri de obstak konsa deja pase w, epi l ka ba w ide. Ou konnen mwen menm, si m te ou menm, antanke jèn fi, premyèman si w bezwen valè tèt ou, se ou k respekte l avan. Moun pa ba w valè si w pa pran valè w. Mwen menm nan plas ou, m t ap envite moun nan lakay mwen. Premye fwa lè w t al lakay li a, dayè, premye fwa m te ale, m padone w paske w te gentan ale deja. Yon premye erè li padone. Devan twòn nan li padone, mwen menm ki imen m pa ka pa padone w. Men si m te ou, m pa t ap kontinye. Premyèman w ap wè tout gason yo di w, depi w wè yo renmen yon fi vre nan sans oubyen e yo menm ki dwe mache. Ou menm ki dwe mache pou konnen paske ou pa konn moun nan. N ap viv nan yon mond aktyèlman de nos jours nan syèk sa n ap viv la li trè danjre. Li danjre menm pou nou menm ki kretyen. E pa tout moun ou wè menm jan la Bible di, e pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap eritye wayòm syèl la. Menm anndan legliz li fèt. Moun legliz la gendwa pa fòse w wè jèn gason an fè w la. men l fè yon bagay, tout peche se peche. Li fè yon bagay ki ka menm dimansyon an. Gen moun kretyen ki fè yon bagay, pito l te tiye w, paske l kite yon sikatris nan ou ki pa janm ka efase. Gen yon bagay yon moun fè w, li koz w al nan lanfè, ou pa janm ka bliye l. Nou vin ankouraje w pran de prekosyon. Lè w fè kwè yon moun, lè w fè kwè yon jèn fi. M t ap gade yon fim kote yon jèn gason, li transfòme l an fi pou l ka viv nan inivèsite, pou l ka konn tout, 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 tout fòm fi ki gen anndan inivèsite a. Sa vle di ou wè ou pa konn moun. Sa vle di yo wè moun nan yo pa konnen l. Pou yo tout moun ap fonksyone an yon fi, epoutan y ap mache toutouni, sa vle di e fi ak fi m gen dwa nan yon chanm, yon fi a yon fi m retire kilòt mwen, m pale, nou pale tout bagay vi prive nou an sòt. Sa vle di pafwa nou pran, nou dwe pran de prekosyon antanke imen k ap viv spesyalman ou menm, nou menm ki son de kretyen, kretyèn k ap viv, k ap milite pou Bondye, nou gon jan pou nou ye. E pa paske inikman w wè yon moun se frè entèl. Kiyès ou te konsilte? Èske w te konsilte yon zanmi? Oubyen w te konsilte yon lidè? Èske w te konsilte yon, èske w te konsilte manman w, papa w? Mwen gen pwoblèm avèk yon moun k ap di, papa m tèlman dwòl, e m pa ka di l. Men w gon inik moun k ap kanpe avè w, malgre tout moun ou wè w ap pran mete anba w yo la, si gon moun ki pral peye yon pri pi chè, se fanmi w. Kèlkeswa sa k ta rive w la la, e fanmi w k ap kanpe avè w. M pa wè pou ki rezon w pè manman w, ou pè papa w. Le pli souvan nou mete nan tèt nou, lè yon granmoun ap o, kòmsi, ap, kòman w di mo an kreyòl? Ap rele nan zòrèy nou. Ap rele nan zòrèy nou pou nou se rayi, oubyen e rayi l rayi nou. E pa rayi l rayi nou. Pa gen manman ki rayi pitit li. Pa gen papa ki rayi pitit li. Se vre w ka gen 30 an w ap travay, ou gen machin, ou yon manman kanpe an kwa de yon chwa w fè. E paske li wè nan li, nan fiti w ka soufri. Ann evite. Pafwa nou rive lwen. Pafwa gen nan nou ki menm rive ansent, paran nou pa konnen. Nou ansent yon premye fwa nou jete pitit la, fanmi an pa konnen. Men moun sa w avè l la, èske l se moun vre ki ka ede w, ki ka kanpe avè w? Anpil nan nou pran echèk sa deja. Sa fè mal, nou etidye. Rèv sa se pa li n te gen, men nan mal konprann, nou oblije pran nan move kou. Men pou pa pran nan move kou sa yo, gen de prekosyon pou pran. Evite moun. Evite moun ou konnen ki kapab. Gen moun ki renmen moun echwe. E espesyalman ou vin kote l, konsèy l ap ba ou, l ap di w ale. Lè fini kòman w fè pral konprann on moun ki di l renmen w premye fwa li rankontre w li rankontre w kay zanmi. Nan tèt ou kote paran l men li di m manman l egziste li di m papa l egziste poukisa se pa kote l ap viv la li mennen m. M ta renmen konn manman w m ta renmen konn papa w. Ou menm tou, kilè ou pral lakay mwen? M pa ka fè yon premye, yon dezyèm pandansetan ou menm ou pa konn kote m rete. Manman m dwe wè w, papa m dwe wè w, moun nan, kèlkeswa moun ki te leve m nan. Gen anpil nan nou yon matant, kèlkeswa jan sa sa ye, matant lan li dwe wè w. Paske matant lan si li ka leve m jodi a sèke li gen esperyans pase m. Li lè li tan pou nou lès pou nou pa lèse ale o o o kòman yo rele mwen menm mwen mwen rele sa yo kout foud. Lanmou an li baw a reflechi anvan pou konn kote w prale. E pa kite yon bagay mennen w mennen w mennen w san w pa gen yon destinasyon san w pa fikse san w pa konnen a kilès w annafè. Gen anpil nan nou menm k ap viv aletranje ki pran nan menm kou a. Yo pa tiye nou, men yo vyole konfyans nou. Nan ale, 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 nou panse moun nan renmen nou vre. Epoutan objektif li e byen fikse nan tèt li, paske li wè nan nou, nou menm nou pa gen objektif. Depi w pa gen objektif, yon moun ap li objektif ou pou l ap ba w objektif. Si w pa genyen l ap ba ou. Ou dwe viv avèk objektif. Ou dwe viv avèk yon yon ide. Ou dwe viv, ou dwe gen yon rèv. Se si demwazèl la te gen rèv. Petèt, nan mank konprann, Epi rèv la pase nan dlo. E pa paske li pa t bon. Petèt li pa t janm jwenn yon moun ki te di l yon bagay konsa. Petèt zanmi li te frekante yo, yo te gen dwa nan pi ba nivo pase l. E pa paske yon moun gen de, twa, kat pitit pou konnen l gen yon nivo ki wo. Gen moun ki gen pitit ki marye lakay yo, nivo yo, yo vrèman ba. Oubyen nan wout li te pase a, li ta renmen w pase la ankò. Men si w wè manman w renmen w konsa, papa w renmen w, l ap leve twazè, katrè di maten pou l al travay pou kilès? Pou ou. Atò w panse poutèt sa li te ka rayi w? Li pa rayi w, se jis li vle jan l ap soufri a pou w pa soufri menm jan. M vin envite nou mes chers amis, pa kontribiye nan echèk nou. Gen anpil nan nou, nou kontribiye, nou fòse tèt nou echwe. Echèk la li la pou tout moun, men gen pafwa se nou ki chwazi l. Pafwa echèk la tèlman fè rezistans avè nou, men nan ma konprann nou al pran l, nou pote l vin mete lakay nou. M pa konn konbyen jèn fi, jèn gason ki nan wout sa yo. Mes chers amis renmen yon moun li pa mens afè. Lè yon moun di l renmen w tou, pa panse tout moun, menm jan antanke kretyen m t ap di yon zanmi m, yon kretyen se yon moun ki frajil. Paske li gen la crainte de Dieu, li p ap viv pou ou, li p ap viv pou ou l ap koutize a, l ap viv pou Bondye. Kòm se nòmal li dwe koutize w, li koutize w. Men ak tout koutize l ap koutize w la tou, li menm pou kont li, li gen de prekosyon pou l pran. Paske l konnen antanke kretyen, le dyab li egziste, lachè li egziste, la tantasyon li egziste. Yon vrè kretyen pap oze l kòmsi pou l envite yon jèn fi legliz konbyen fwa lakay li. Non, anpil pridans. Anpil pridans, li trè pridan. W ap wè vrè kretyen an li pi fasil, aprè legliz la tèmine, li kanpe, li akonpanye w, li mache avè w, li pale, li mete w devan pòt lakay ou, lakay li. Li pè tèt li, paske l ap viv Bondye. M pa konn konbyen nan nou ki twonpe de byen abiye, de swadizan moun k al legliz. Vrè kretyen an li prudan. Vrè kretyen li respekte tèt li. Paske l pa vle moun vin pale de li nenpòt kijan. Vrè kretyen an tou, li konnen lakay li gen moun konduit li fè dwe fè moun wè gen Bondye anndan l. Li pa pral mennen yon moun lakay li konsa konsa. Mes chers amis, m pral fè yon kanpe sou pati pa m lan. M pral mande frè Elize ki opinyon pa l. Si l ta gen yon sè, si l ta gen yon ti kouzin k ap viv kounye a, ki konsèy nan tan sa, ki ta anvi fè yon chwa, oubyen ki ta anvi, ki ta anvi gen yon zanmi. Pafwa menm nan zanmi nou yo, nou ta dwe mande konsèy pou yo moun sa a, kilès li ye? Èske sa l di m li ye a e sa l ye vre? Kretyen an renmen wè, li renmen kòmsi pou l vizite w, pou l konnen enfòmasyon w ba l de ou a, èske se sa vre ou ye? Petèt, si se jèn gason an ki te vin lakay ou, li ta wè kòman manman w redi, li ta wè kòman papa w redi, li ta wè w ap viv e pa yon lye ki pi byen ke sa. Pou l ta retire tèt li nan misyon sa li gen pou ou a. Men pliske se ou k ale, rad pa vann chè, w abiye byen bèl, ou se bèl timoun, li ka toujou panse sa. Men lè se ou k envite l, l ap wè depi sou fòm baryè sa l rantre a, sou chanm kay sa kote w abite a, li wè pa gen w vi vre. Alò frè Elize. Vwala. Alò, e bonswa ankò yn fwa sè Jasmine, e bonswa kameramann nou frè Simé. Donk, e nou salye w ou menm k ap gade nou, entèwonot nou yo, ankò yn fwa. E nou kontan, e dimanch sa pou n kapab fè ti pale ansanm avèk ou, ou menm ki toujou la ansanm avèk nou, nou salye e sè Malène Placide, e sè Chamise Morose, e tout moun ki toujou la avèk nou, e frè Fils, Joseph Fils, nou salye w, e nou salye chak moun, menm lè nou pa site non, nou salye w nan non Jezi. Alò, sijè ou ankò, yon ti bat bouch ke n ap fè a, ou ankò konsèy ke n ap eseye pote a ou menm sitou, menm jan sè Jasmine sot di an, e ki se kretyen. Donk, nou konnen aktyalite an, nou konnen sa, e petèt nan semèn anwo yo, e ki t ap fè aktyalite, ki te, ann di ke, ki te sou tout platfòm yo. Donk, se te yon asasina, e ki te fè anpil dlo nan zye, anpil moun, anpil moun kriye, anpil gran, petèt lè m di gran, donk se pa bò lakay nou, anpil atis, ann di ke moun ki gen bèl platfòm, ki gen moun k ap swiv yo, e te reyaji. Men nou menm nou te toujou fè silans. Donk antanke kretyen nou pa reyèlman wè bagay yo menm jan avèk tout moun. Donk nou wè sa diferaman. Donk men nou panse e sè nou e vini avèk sa kòm pwopozisyon e pou nou kapab fè yon ti bat bouch ansanm avèk ou. E swivan temwayaj, alò se pa ann di ke enfòmasyon ke nou ka fè avèk, e nou ka konfye avèk 100 pou 100, donk paske ann di ke viktim nan, li ale ou ankò li fè yon long vwayaj ke mwen menm avèk ou sou tè sa, nou p ap gen chans rankontre l ankò. Donk se li menm petèt nou panse te ka bay bon bon vèsyon an. Donk e swivan ann di ke e akize an e ki t ap pale, donk tout sa ke l ap di kòm temwayaj. Donk mwen menm mwen rete restren ladan yo poukisa? Donk genyen presyon, genyen tout moun k ap fè fòs, donk genyen tout, ann di ke yon pèn ki repoze sou tèt li. Donk li pa pale avèk tout sanfwa l vre. Donk li p ap reyèlman di e tout bagay yo jan ke l ta dwe di yo. Donk sa pouse m fè anpil rezèv. Donk nou pa pral antre reyèlman nan fè a. Men, antanke kretyen, n ap wè tèt nou nan plas e viktim nan e n ap wè tèt nou tou nan plas akize a. Donk, n ap fè yon ti bwose avèk yon ti pousantaj ki p ap twò elve, swivan e temwayaj ke moun yo menm yo di an. Donk, menm jan e sè nou e Simeon sot ap pale, donk li t ap pale ou ankò de prekosyon ke nou menm nou dwe pran, e swa antanke frè ou ankò antanke sè. Donk, e mwen m toujou fè sa avèk anpil pridans. E si m pa rekonèt yon moun fas a fas, ou ka voye demand bon mwen sou Facebook, c'est sûr et certain, m ap asepte l. Men ekri avè w, li difisil. Donk nan inbox mwen, w ap wè chaje moun salut, bonswa, donk m pa menm okipe yo. Donk mwen pa konnen moun sa yo. Ipso facto voye demand lan bon mwen, donk c'est sûr et certain m ap asepte l. Poukisa m asepte l? Donk mwen gen yon paj, m twouve, m di komèsyal, se pa paske m gen yon bagay m ap vann kòmsi pou pòch, pou kòb antre nan pòch mwen, men gen kèk enfòmasyon petèt m gen dwa pase sou paj mwen, m gen dwa panse e ki kapab ede yon lòt moun. Donk sa vin pwouve m, donk si yon moun voye demand bon mwen rapid vit m ap asepte l. M di ke m pa konn kiyès ou ye, donk se sa fè sou paj mwen gen ougan, e gen yon pakèt ougan ki voye demand bon mwen, ipso facto voye l m ap asepte l. E menm ougan sa yo, e dèfwa ou gen dwa wè mwen gen, ann di ke, e kèk bagay ke m ap pataje swivan emisyon sa, m plis voye l ba yo. M plis voye l ba yo nan tèm evanjelizasyon. Kisa? Donk mwen m pa ekri avèk nenpòt moun. Sa se premye e konsèy ke m t ap bay ou menm ki la e ki ap itilize rezo sosyo yo, ki ap itilize swa Facebook oubyen Twitter, Instagram, kèlkeswa youn nan rezo sosyo yo ke nou kapab di ou gen chans pou itilize. Donk pa ekri avèk yon moun ke ou pa konnen. Donk si ou gen yon ansyen zanmi, e m sonje ke m te gen yon sè, m lè m di sè an, donk, e ki ta pral Ayiti, donk se yon sè, e premye konsèy ke m te ba li, m te di l konsa, e pa panse ke ou te kite yon zanmi Ayiti, donk si ou pa kenbe, ann di ke ou pa rete an kontak avè l, diran tan w ap viv deyò a, pa panse l toujou zanmi w. E pa panse moun sa, ou pral fè l tout konfyans ki te kapab egziste. M sonje ke m te ba li sa kòm etan konsèy. Donk, mwen m ankouraje nou, mes bien-aimés, m ankouraje w, jèn fi, jèn gason. Donk, si w pa konn yon moun sou rezo sosyo an, donk pa plede tèks avè l, pa fè echanj ansanm avè l. Donk, pa fè echanj avè l paske w pa konnen l reyèlman. Donk, vizaj ke anpil moun ap vann sou rezo sosyo a, donk se pa sa ke yo ye vre. Donk moun sa yo, li gen dwa, moun nan gen dwa mete sou pèfil li, sou pwofil li, vwala. w ap wè anpil pè fil, donk moun nan gen dwa di w m ap viv Miami, m lekòl Miami Dade College. Donk sa yo se son dè enfòmasyon ke Facebook li mande moun nan ou ankò li nesesite li teni aske ke moun nan li dwe bay. Moun nan jis bay yon bagay. Donk le pli souvan lè w ap plen espas sa yo, Facebook tou ap sijere w kèk enfòmasyon pou mete. Si w ap mete nan plas lekòl lan, donk li tou di w gen lekòl Miami Dade College, gen lekòl entèl, gen lekòl entèl. Donk ou menm petèt ki pa t menm sonje non lekòl ke w te ye a, ou pran youn nan sa yo di w la. Donk anpil nan nou, nou twonpe de jan de moun sa yo. Donk nou twonpe de jan de moun sa yo. E anpil nan ti jèn yo ke m konnen Ayiti, donk menm WhatsApp, m pral di petèt yon verite la, menm WhatsApp, w ap wè gen anpil moun ki Ayiti, poutan WhatsApp li pa 509. Donk WhatsApp di se petèt plis 52, se petèt plis 0, se petèt ann di ke e yon lòt peyi. Donk ki se yon peyi anpil ti jèn anba ap bay, ann di ke may sa. Gen anpil zanmi petèt lè yo ekri m, m te ka mande si l pati si m pa t gen bon enfòmasyon de moun sa. Sa l ye, li jwenn avè m la, li jwenn avèk frè Simon la, di frè Simon, e bon m nimewo non. Epi frè Simon achte yon sim, sa w tande a frè Simon met sim nan sou telefòn li, epi li anrejistre tout bagay nimewo an, epi yo voye 4 chif lan ba li oubyen 6 chif lan. Frè Simon pran l oubyen Elize pran l, li voye l ba li, men sa w tande a WhatsApp li an dirèk. Moun sa lè l ekri w, anpil nan ti jèn medam yo, donk y ap wè moun sa li ap viv nan yon peyi ki avanse. Donk anpil nan ti jèn nou yo anba sitou, e viktim yo se fasilman jèn fi yo. Donk nan si n ap konte nan dènye ane yo la, si gen 100 viktim, ou kapab wè 95 se fi. Donk se nou menm ki toujou pi pa alabri. Mwen m ankouraje nou pa ekri a moun ke nou pa konnen sou rezo sosyo. Kèlkeswa moun nan, kèlkeswa jan ke w te wè moun nan, ke l te di w li se kretyen, ke l te di w li te sesi sela, ke nenpòt sa ke l te di w. Mwen m konn, eskize, m konn jwenn kèk moun donk ki di m ke yo se pastè, donk ki konn ap mande m èd finansyè. Donk, e mwen, m pa okipe yo, paske m pa konnen moun sa yo. M pa konnen yo. Pou m ta kontinye ekri sa, moun sa fò omwen m ta konn, ann di ke an mwen menm yon pè, pè pwofil moun sa. Donk se pa paske m wè sou Facebook li mete tèl bagay, non. Men mwen menm fò m ta konnen moun sa li te tèl kote vre. Donk pou wè m ekri a yon moun petèt ki pa, ann di ke moun bò lakay mwen, mwen t konnen moun sa se yon ansyen kondisip mwen, swa m te wè l lekòl ou ankò nou te nan yon kou ansanm, donk tou sa. Donk sa se premye konsèy ke m ba nou. Pa ekri a moun ke nou pa konnen. Donk si m di w pa ekri avèk moun ke w pa konnen, donk sa vle di l ap difisil pou w antre nan yon relasyon avèk yon moun jiskaske pou l envite w. Donk sa se premye bagay la. Ke ti nèg la w te wè l bèl, ti fi an te wè l bèl, l ap ekri w, pa okipe l. Donk nou vin jwenn yon, e sitou nan domèn e pirataj la. Gen anpil moun petèt ou gen dwa ap gade nou la, ou gen yon paj. Tout afè w sou telefòn ou, ou gen kontwòl tout bagay. Poutan, gen yon lòt moun ki ap itilize menm kont sa. Lè w ap dòmi, moun sa ap regle afè pa l sou kont ou. Donk, ou gen dwa pa menm rann kont. Ou gen dwa pa menm konn sa. Yon entèlijan, donk li enfòme de ou, li konnen ki lè w dòmi, li konnen ki lè. Li konnen tout bagay, li konn lè pou l fè trik lan. Yo te fè Roden sa. Vwala. Donk sa son bagay ki fèt trè fasil. Ou konn sa kijan l fè posib, se pa paske moun nan konn modpas ou. Se pa paske moun nan li konn imèl ou. Donk ipso facto w ap echanje souvan a moun sa. Li genyen aksè avèk kèk kontni ke l genyen, kèk pwogram sou machin li ke li itilize nan sistèm pirataj la. Ipso facto w ap fè echanj souvan avèk yon moun, w ap ekri avè l sou, li gen aksè a jan de enfòmasyon sa yo. Li ka moute sou kont ou an avèk, ann di ke trakaj tout sistèm ke li menm antanke pirat lan ke l mete. Donk li kapab fè tout bagay sa yo. Anpil nan zòn Afrik yo, donk yo fè sa anpil souvan. Mwen gen yon tèl bagay, mwen gen yon lekòl, m ap bay viza. E lepli souvan sa li rive nou menm. M sonje gen yon frè e ki mouri, donk se yon trè regrete, e se te yon kretyen, tout te pran nan yon kou konsa. Donk pandan ke li Ayiti, li jwenn yon ti dam, donk ki di l, e mwen gen viza pou Kanada, se Kanada m ap viv, vwala m se sekretè tèl òganizasyon. E kite m di w, moute sou entènèt lan, tape sou Google, eseye gade tèl enfòmasyon l di w lan. W ap wè tèl lekòl li di w sekretè an. W ap wè l egziste vre. Sa vle di moun sa yo k ap fè bagay la, se moun ki konn sa ke y ap fè a. Lòske w al gade w wè, ou tcheke non tèl lekòl, w ap wè tèl lekòl egziste vre. Men poutan moun sa l pa janm sekretè vre. Le pli souvan yo di w, voye 500 dola pou mwen kòm enskripsyon, rès bagay yo, e misyon an l ap anchaje. Sòt nan lè w fin voye 500 dola, moun sa l bloke w, ou pa gen okenn aksè avè l ankò. M konn anpil moun ki pran nan jan de aktivite sa yo. Donk sa vle di, e premye bagay lan se pa ekri avèk moun ke w pa konnen. Paske poukisa nou di sa? E swivan e sa ki t ap fè aktyalite nan semèn ki sot pase yo, donk ti dam nan li pa rekonèt nèg la vre. Donk li pa rekonèt li. E swivan kèk temwayaj, donk jan ke n di w lan nou p ap peze sou yo a tout fòs, paske yo pa fyab pou mwen menm. Paske viktim lan li ale, donk li pa la pou l ta ban m bon vèsyon an. Donk, e petèt yo ka gen yon dezan depi yo rankontre e sou Facebook la, y ap fè ti echanj. Le pli souvan gen ti salitasyon ki fèt epi konsa konsa vin gen yon koze jiskaske yo renmen. Donk nan renmen an kisa k vin pase? Vin gon envitasyon ki fèt. E swivan enfòmasyon ki fèt e ti nèg lan di e swa e ti dam nan te di papa l se pastè, donk e petèt ti dam nan genlè t ap fè yon vanta tou, li t ap fè yon vanta, li t ap eseye vann li wo, paske ti nèg la di l se doktè non, donk se doktè e si n ap gade nan foto n ap wè e blouz, ou konprann, donk sa vle di w e epi l mete, m pa konn kòman bagay sa yo rele, e nan zòrèy li tou sa, donk se yon doktè. E piske se yon doktè, e antanke ti dam nan, l ap eseye fè yon ti vanta tou. Donk, li di papa se pastè. Donk, se la fille d'un pasteur. E vle ou pa, e m pa konn konbyen manm li te di legliz li a genyen. Donk, konsa tou, gen dwa di se yon gran legliz. Epi, se konsa, lòske l wè sa, li wè gen yon ti anvi. E swivan temwayaj ti nèg la tou, donk li aprann a konnen sa te nan tèt yo. Pa bliye, youn nan bagay ki enpòtan e ki fè mwen m trè pridan e m te naske ou menm ki ap swiv nou la pou kapab pridan. Donk, Ayiti, mwen m konn di sa souvan, donk, se yon peyi nou kapab di ki gen anpil jan de aktivite kidnapin, vòlè tou sa, men mwen m gen anpil respè e pou popilasyon ayisyèn nan. Poukisa? Donk, se yon peyi nou kapab di. E gen kèk bagay m pap di la, e m pap di l dirèk, e si w gran timoun w ap gentan konprann poukisa m pap di l dirèk, donk pou evite, paske nou an ond, e ann di ke nou sou entènèt, donk sa li kapab fè anpil brouya. E se yon peyi m kapab di e ki pa gen sistèm vre pou moun ta dwe viv ladan l. Poukisa? Ann di ke ou vin jwenn anpil ti jèn ki anba, swa ki lekòl, ou ankò ki al lekòl, ki gen ide swa pou l ta fè vanse yon biznis, e antreprenarya tou sa, pou l ta kanpe yon seri de aktivite ki pa jwenn mwayen yo. Ou vin jwenn yon jenès ki de bra balanse. Sa k vini l ap pran. Sa k vini l ap pran. Gen anpil ki pa gen chwa vre. Se pa paske li te janm panse pou l te tèl bagay non. Men de bra l balanse. Kisa ke lajenès ann di ke yo ofri l nan moman ke n ap pale an la? Donk se rabòday, se pwogram, pwogram car wash, donk tout aktivite ann di ke ki kapab mennen l nan dewoutaj, ki kapab ann di ke desonde l, ki kapab mennen l nan yon vi e de debòch reyèlman. Donk vwala, e Fanou Joseph, Vwala, e li salye e sè Jasmine Calix. M gon kouzin mwen ki rele, e sou Facebook lan se toujou menm Fanou Joseph lan, ki se Stephanie Joseph, men se Fanou Joseph li mete. Donk, m panse se pa premye fwa e madmwazèl sa fè entèraksyon. E frè pa m, ou menm ou asepte mwen, men depi m pa wè foto moun nan, mwen p ap asepte l. Donk sa se pridans frè pa m. M konn anpil moun ki depi l pa wè foto l p ap asepte w. E vwala. E Ruth Martin, la madam Ruth, e nou salye w nan non Jezi, e ki se ann di ke e zanmi nou depi Miragwàn ki ap swiv nou, madam Edwige Macena, nou salye w Ruth Martin. Vwala. An nou retounen, e jan ke m t ap di talè a, e jenès lan li de bwa balanse. Sa k vini. Gen jèn konnen sa k vini l di w l ap pran l. Gen m ap pale nan moman la ki se jèn ke m konnen ki eseye fè tout mwayen pou kenbe, an di ke eskanp figi l, pou kenbe diyite l, men. Men lavi a pa. Lavi a, afòs l ap pran frap, afòs l ap pran frap, donk m panse ke l p ap ret menm jan ankò. Chwa ap vini. Vwala, e chwa yo la yo divès. Donk bò lakay li gen dwa, an di ke gen kèk zanmi ki toujou ap eng avè l, si m ta lage l an bon kreyòl konsa, ap engawout avè l. Donk m pa konn si nou konn tèm sa yo entènèt yo. Donk moun sa yo se moun e ki toujou vini, ki gen bagay nan men yo. Men ipso facto moun nan l ap plede ba ou. Chak li tcheke w li ba ou, on lè l ap di w tou ann al dèyè. E ou menm ki nan nesesite, w a di m kisa ke w ap fè. si w pa yon moun ki trè sonde, si w pa yon moun ki fè anpil prekosyon, si w pa yon moun ki ap veye, k ap priye, vwala, ki mande konsèy avèk de gran, donk ou ka tonbe nan tout echap sa yo. Donk nou ankouraje w, moun ke w pa konnen, se yon bon konsèy ke ann di ke frè Joseph Fils di nou. Donk ipso facto w pa wè foto moun nan, si w ka pa asepte l, pa asepte l. E gen moun ki menm pran lòt foto yo mete sou pwofil yo pou fè santi yo bèl. Gen yon jèn e ke yo te arete nan mwa ki sot pase an wi, yo menm kwè se nan menm ane 2020 an. Kisa ke l fè? Li pran foto Baky, m pa konn si w Baky, ou konn Baky, se yon nèg Okap, yon atis vwala. Se moun Okay, donk Baky e menm moun siman te met kabann yo. Donk e Baky, li pran foto Baky, Tout kontni, tout pwofil Baky, li fè pwofil li avè l konsa. Kisa ke l ap fè? Moun wè, donk se Baky, donk se yon atis ki trè popilè, anpil moun konnen. E sa w tande a, moun ap asepte, ap voye, an di ap abòne sou cha, ap abòne sou paj li, Instagram li. Kisa ke l ap fè? L ap plede mande pasi, pala. E youn nan bagay ki enpòtan, lòske l mande moun yo nan randevou yo, gen nan moun yo l vyole yo, gen nan moun yo l bat yo, gen nan moun yo. Li pa sèlman mande moun yo fè transfè, men nan moun ke l rankontre yo, li vyole yo. Lè moun nan ale, l pa wè se Baky vre, li fè tout bagay. E Facebook, e an di ke tout rezo sosyo yo, yo tèlman konnen kisa k genyen nan sistèm rezo sosyal yo ke nou menm nou pa vle fè pridans avè yo, w ap wè kisa ke l vini, li vin avèk yon bagay ki se verifikasyon. Kisa ke l fè, l verifye tout paj ke moun sa yo. Ann di ke jan de atis ki trè popilè yo. E ou menm tou ki jèn ou kapab fè sa tou, men l mande yon ti lajan. Ke ou menm si ou pa twò popilè l pa nesesè pou fè l. W ap wè, youn nan bagay ki trè enpòtan, m pa konn si ou menm ki ap swiv nou konn teknik sa, w ap wè e nan paj pèsonèl òm ann di ke ki òm piblik yo, ankò pèsonaj piblik yo, ke anpil moun yo konnen yo, vrèman paj yo w ap wè l gon ti yon ti V ki an vè. Donk la w ap kapab konnen e paj sa li verifye. Ti V ble sa, donk li di paj sa verifye. Donk paj sa se paj ann di ke vrè pèsonaj piblik la. Donk si w ale sou e ann di pi lwen ke zye ke nou konnen Junior Rigolo e Baky, anpil nan gran atis yo, Fantom, donk pastè Marcelo Tinassi, Pandan w ap di sa, m wè t ap plenyen tou resamman la. Pastè Nasolo, yo non sèlman yo pirate, gen moun k ap mande tou sou non l. Tou aprè li klik, li lage sa kòm etan an di ke e jan de enfòmasyon pou kapab ede moun yo. Li di se pa mwen k ap mande a, se pa mwen k ap se l. Donk se paske anpil nan nou nou trè inosan. Nou trè inosan. Non sèlman an di ke anpil nan nou nou pa konn sistèm sa kote ke paj moun nan l verifye, lòske paj moun nan li verifye, ou mèt konnen tèl paj se tèl moun sa k ap itilize l. Men ipso facto, paj sa li pa verifye, donk pa fè paj sa konfyans. Si w tape an di nan moman ke n ap pale a Jovenel Moïse, w ap wè yon pakèt paj Jovenel Moïse. Men si w entèlijan, w ap wè gon Jovenel Moïse ki gon ti V ble ladan l. Donk sa, si w jwenn yon pwoblèm, si w jwenn yon zak, ou mèt konnen sa se paj laprezidans. Sa se Jovenel ki itilize, sa se, ann di ke petèt m pa konn ki lòt moun li bay jere paj li yo. Donk sa se moun pa l. Men sa li enpòtan pou n kapab konnen. Donk paske anpil moun ap mande e sou non pèsonaj piblik yo. E anpil zak fèt. Yo te arive e arete jèn gason sa. E se pa t premye zak ke l te fè. Anpil moun li vyole yo, anpil moun li pran kòb yo, anpil moun li fè anpil bagay. Donk sou non moun sa yo. Donk nou kwè ke n ap retounen aprè, n ap pran e reyèlman yon ti poz letan e pou sè nou e li kapab ajoute kèk bagay. Ok se jan w wè nou tap pale a mes chers amis nou ta renmen nou ta renmen w sove vi w ou sove lòt moun tou. Prensip ou ka ede yon lòt moun sove. Konpòtman ou ka ede yon lòt moun byen konpòte l. Gen anpil nan nou ki kite yon zanmi mennen nou. Nou te gen yon bon objektif nan tèt nou wi. Men zanmi an di nou yon premye bagay, nou pa kwè non. Nou kite l di nou yon dezyèm fwa. Li di nou yon twazyèm fwa. Nou pa janm eseye mande yon konsèy. Jis, pawòl moun nan li oblije vin domine nou. Nou aksepte. Nou pa sèlman vin di w pou demwazèl la nan pati renmen. Gen anpil jèn fi ki nan pwostitiye aktyèlman. Se nan menm fason sa. Yo wè yon moun yo pa rekonèt li, yon jèn fi, l ap byen pase lekòl la, li toujou vin a ti bagay pou yo, paske anpil yo renmen sa, e toujou ti pen a manba w ap manje, men lè l vini l pote yon ti ji pou ou, li pote yon ti tampico, men ou pa janm konn kote l jwenn a lajan sa yo. Se si w ap fin manje tampico de tanzantan, epi gon lè li pa genyen oubyen gon lè l ap di w kote l jwenn tampico a. Ou pa wè lè m vin la m pa janm soufri? Poukisa w dakò ret soufri konsa? Ki bagay legliz sa? Dat w ap priye Bondye, kisa w wè k fèt? Ou pa wè jan m vin lekòl? Ou pa wè ki tenis ki nan pye m? E l gen bèl tenis wi. E tenis ki nan pye l la se sa w anvi genyen an. E sa w anvi genyen an. Ou pa wè ki mak jeans ki sou mwen? Gade cheve m. Ou pa wè l? E le pli souvan ou nan tout nesesite sa yo. Men pafwa, gen nan nou ki reziste. Gen nan nou tou, piske nou pa mande, nou pa konnen. Pafwa nou kontante nou de sa k vin avan, men nou pa janm panse ki sa k ap vin aprè. Alò, eskize, Joseph Fils di gen yon ti dam ki te di se amerikèn, donk l ap etidye medsin Kanada, li vle antre l Kanada tou sa. Donk Joseph Fils bloke l rapid vit, e lòske li di l. M konn anpil moun mwen pran nan bagay sa, se lè m te Brezil. M konnen 2 mesye, 2 mesye m te nan menm travay avèk yo. Gen youn li gentan kite travay la, gentan Renonse. Li prete anpil lajan. Dènye kòb li voye se yon 900 dola ameriken. E Brezil pou fè 900 dola ameriken. Anpil real wi. Li gentan kite travay la, kite travay, kite tout bagay nèt. Dam nan Lafrans, l ap antre Lafrans. Menm moman li fin voye, li gentan kite travay, li fin voye dènye 900 dola. Dam nan bloke l rapyetè. Jiska prezan. E youn nan bagay m pa konn si ke, eskize frè Joseph Fils, ou remake la, ou remake sa, w ap wè le pi souvan jan de moun sa yo k ap itilize Facebook pou fè trik sa yo. Donk, apre yon ti moman, si w ale nan inbox, w ale nan Messenger, w ap wè l make, m pa konn sou ki lang ou ye, w ap wè l make, E usuário Facebook. Donk se nan sans, e nan fransè a l ap di w itilizatè Facebook konsa. Donk kisa ke l ye? Paj sa yo se pa paj ki reyèl vre. Donk se son de paj an di ke pirataj. Donk se pa kòmsi moun nan kreye paj la menm jan avè w. Men nan enfòmatik lan, e youn nan bagay kite m di nou, enfòmatik lan w wè la, ki relye tout mond lan, konsa tou l se yon ti zong. Yon sèl bagay lan l ka fè yon pakèt bagay avè l. Ipso facto konnen yo. Prèske tout sa w wè k ap jere la se son de kòd. Donk se kòd k ap antre pou fè tèl bagay, kòd k ap antre pou fè tèl bagay. Donk bagay yo trè senp. Donk vi nou, nou kapab di, li ekspoze avèk yon gwo bout briganday san ke nou pa rann kont. Donk prekosyon li enpòtan pou n fè yo. Ou konprann? Donk eseye al gade jan de bagay sa w ap wè, e swa l make itilizatè Facebook, dak sa son moun ki just ap itilize Facebook, se pa yon kont ke Facebook reyèlman konnen vre. Donk, e sa yo anpil, anpil pyèj. Se pou moun ki stab, son moun k ap pase. K ap pase, k ap fè vyolans epi l ale. Vwala, kontinye. Sa vle di, mes chers amis, se nan sans sa, ou menm k ap tande ki gen yon zanmi w, yon timoun, fè tèt yo, pale avè yo. Pa kite, pa kite moun bwè yo men se yo k pou bwè moun. Menm jan lè w al lekòl, tout moun gen anpil moun ki fè anpil efò pou yo bwè lekòl. Gen anpil moun lekòl bwè yo pa janm rive obteni yon mwayèn vre. Pale yo, gen anpil timoun nou yo, kounye a nou wè yo nan pwostitiye, kounye a nou wè yo lesbyèn, kounye a nou wè yo nan masisi. Se pa fòt yo. Se jis yo wè moun nan yo pa konnen l, yo rantre anba l, epi lè yo rantre, yo rantre, yo rantre, lè pou yo soti, yo pa ka soti. Pafwa gen menm menas ki fèt lè pou yo soti. Dèfwa yo wont tou, yo gentan rive twò lwen. Yo gentan rive twò lwen. Oubyen menm aksyon, on premye aksyon l te fè, yo itilize l kòm tèm pou yo dejwe l. Si l soti, men sa k ka rive l. L oblije rete ladan l. Avan yo rive jis nan pay sa a. Ann ede yo sove. Pou pa gen yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm viktim nan sans sa. Se si, Si se jèn gason sa k te ale, li te retounen ale ankò, ide sa k nan tèt li a. Lè mesye yo ta mande l enfòmasyon, li t ap di mesye sa demwazèl la di m nan e pa vre. Figi granmoun sa m wè la ki papa l la, li pa ka moun sa n ap di a vre. Mwen m pa menm gad videyo yo paske bagay yo yon jan tris, m tande sèlman men m pa gen chans m al gade yo. Anplis, viv serye ak tèt nou. Ou se pitit sòyèt, di w se pitit sòyèt. Fyè paske w malerèz. Fyè paske ou gon vye tenis nan pye w kounya. Anpil nan nou n al prete pou n fè moun wè. E youn nan bagay m pa konn si m ap sonje l te m tou di l pandan ke l vini an. E gen anpil moun ki ap vann tèt yo poutan yo pa sa vre. Ou kapab wè moun nan si l lakay li, li p ap fè yon foto, poutan lòske l al ka vwazin nan, li pwofite fè pil foto sa vle di a, li lage yo sou Instagram nan. Poutan nan vi reyèl moun sa, eyy! Si w ta gen chans pou w wè moun sa. Menm jan pastè Marcelo di, lè w goumen nan se granm maten pou al lakay li, leve pou wè san rekò. Vwala! Donk gen anpil mezanmi, gen anpil moun nou wè. E gen anpil atis wi. Anpil atis. Donk bagay ou pa ta swete. Donk si w ta gen chans pou konn ki vi moun sa ap mennen. Donk lakay li. Ou pa ta, reyèlman, an di ke ou wè moun nan nan yon videyo. Ou wè moun nan nan yon videyo, donk nan videyo a, e gen sa k rele photoshoot. Gen sa k rele, e moun nan gen dwa, donk sitou, Ayiti kòmanse konsa, Etazini li konsa tou. Moun nan gen dwa gen manadjè l ki ale Etazini, ki prete rad pou li. Donk gen aksè sa, pou prete rad. Ipso facto ou pa retire tout, an di ke etikèt yo, tout sa. Ou gen dwa fè, prete l pou yon semèn. Pou yon ti monnen, yon kòb ki pa tèlman, yon ti kòb derizwa, ou gen chans ou prete l. Eskize. Donk, moun sa, lòske l al fè videyo, ou wè moun sa ap byen pase. Pa bliye nan videyo a Jean Kenzo la, li fè tout photoshoot li. Li pwofite fè tout foto a jan de rad sa yo. Vire tounen wè moun nan gen dwa poste yon ti foto, epi l met yon ti bagay anba l, m ap byen pase. Li fè yon ti foto, li di w la, mwen Decameroun la. Poutan e pa vre. Nan vi reyèl moun sa lakay li, li pa ka manje yon aleken, donk li pa ka ede fanmi l. Donk gen anpil nan yo e ka manman yo yo ye, non sèlman yo pa ka, gen k ap byen pase tou, fò n di w sa. Men gen tou ki p ap regle anyen. Ke nou kite moun ap itilize nou sou non yo. Donk sa li enpòtan pou n kapab konnen. E vann tèt nou jan ke n ye an. Donk mwen m panse e m te m tou pwofite di sa, isi a gen kèk kote m t ale donk ki ka pran bèl imaj. Donk m panse ke si m ta fè foto gen kèk kote, si m Plasaliyo, gen kèk ti kwen ke m ye, si m fon foto, donk se ap yon bèl foto l ye. Donk si ap fon foto m panse e k ap gen anpil like, paske moun Facebook ap renmen wè l. Donk gen kèk, an di kèk konstriksyon, jan bagay yo ye. Donk se sa ke moun Instagram ap anvi wè yo, y ap like yo. Men poutan mwen m pa twò fokis sou sa yo. M pa fokis kòmsi pou fè gran foto sou sezi. Li plis alèz pou mwen sou stati e WhatsApp mwen, m gen dwa gon ide ki moute epi m al nan e Google Photo e ke m byen regrèt paske ane k ap vini sila e li pral pou peye kounya, ou pral gen pou achte espas pou sa. Donk Google Photo genlè e wè kòmsi twòp moun ap itilize l, li gen twòp moun. Donk sa vle di li pral pou kòb kounya. Donk li pral mande, yo gentan voye email lan bon mwen, m panse ke e moun ki ap itilize l yo, donk yo gen email lan tou sa. Donk byento e pral genyen an di ke jan de aktivite sa yo. Donk vann tèt nou jan ke n ye, moun ke n ye an, rete moun ke n ye an. Donk nou pa oblije ap vann tèt nou e ap moutre moun ke n sesi sela. Poutan nou pa anyen, nou pa sesi sela ba vre. Donk eseye vann tèt nou ak moun ke w ye. Donk fyè pou di donk se tas lan ke m genyen, m pa gen vè lakay mwen. Fyè pou di tou, donk se goblè a ke m genyen, se yon goblè karèt ke m genyen, m pa gen vè a. Nou konprann? Donk se vann e tout bagay yo nan fason ke yo ye an. Donk mwen, m ap toujou fyè e pou m di ke m se pitit malere. Donk ki moun ki reyèlman konnen m ki pa konnen ke m se yon pitit malere? Donk tout moun ki konnen m reyèlman, donk konnen ke sa pa t bon, ou ankò sa jiskaprezan l pa twò bon. Men Bondye ap fè efò, jiskaprezan l ap moute avè nou, ou konprann, donk l ap mete nou nan nivo. Anpil nan nou, e nou itilize Facebook lan, e pou nou vann tèt nou antanke gran nèg. Gen anpil nan nou si yo pa rekonèt nou, y ap panse Dubai n ap viv. Y ap panse an di ke e se Lafrans, an di ke se a Pari, se timoun an di ke ki leve Grand Bretay, se timoun an di ke ki leve trè lwen, donk ki ap byen fonksyone. Poutan lakay nou, franchman, e dèfwa nou pa ka pran alekè. Ou konprann? Poutan, lòske n resi al nan restoran, on zanmi te envite nou, non, se pa paske n te gen mwayen, non. Donk, nou resi al nan restoran, nou pwofite e fon pakèt foto, sa de n vin poste sou Instagram nan, sou Facebook lan, sa w tande a, e tout ti zanmi e ki wè nou, e gen kèk enmi tou ki ap swiv nou. Gen kèk enmi. Donk mwen tap gade e youn nan 2 sispèk yo ke yo pran avèk jèn gason an, e lè m ale sou paj li, mwen wè sou paj li, li menm tou, li tap ede moun pataje enfòmasyon e sou fè a ki fèt la, an di ke sou viktim nan, m al sou paj li, m wè kote li menm lap di, donk men moun ki tiye entèl entèl yo. Poutan li menm li se te youn ladan yo wi. Kisa ke m vle di w e nan parantèz sa tou, sè ke moun k ap veye w lan, donk li la tou, li anba foto w la, li ap like tou, l ap kòmante tou, dèfwa l di très jolie, dèfwa l di très ravissante, ou konprann, dèfwa l di très coquette, dèfwa li, anpil felisitasyon ap tonbe, poutan l ap veye w. Poutan se menm li menm, donk k ap veye w. Lòske l resi wè w nan lari an, ou ankò lèske l resi tèks ou epi w reponn li an, epi sa w tande anpil pwoblèm ka fèt. Donk mwen m ankouraje nou, rete moun ke nou ye a. Rete moun ke nou ye an, rete moun e sa ke nou ye an. Viv de li. Donk pa pouse kò nou e pou kòmsi pou entèl ka wè nou sesi sela. Donk lòske n ap byen viv la, n ap byen viv tout bon. Sa k pi grav la, bagay sa rantre menm anndan legliz menm. Menm anndan legliz. Moun ap fè djòlè pou pastè l, fè djòlè pou legliz li, pou relijyon l. Donk e sa li reyèlman e li pran mond la. Wi, menm jan frè Elize ap di a, toujou fyè pou di kilès ou ye. Yeah, fyè Tout moun ki rekonèt mwen konnen m se yon pitit sòyèt, menm jan w ap di a. E pou jis kounye bagay yo pa twò bon. Poukisa gen anpil nan nou ki koz moun peche? Menm jan m toujou ap di yon seri de moun, gen moun ki inikman fè yon timoun e chak jou kòmsi li mete foto l, mete foto l, mete foto l, mete foto l, l ap manje l mete foto l, l ap sesi l mete foto l, tout sa l ap fè l ap manje. Pa bliye, e pa tout moun k ap gade w ki zanmi w. Pafwa se nou menm ki agase moun yo. E gen moun ki te menm bliye w menm. Men w tèlman vle fè tèt ou parèt, poutèt yon senp ti jou yo mennen w yon ti kote. Gen moun yon senp ti jou yo mennen l nan yon maryaj, yo fè l yon favè, Bondye fè l yon favè. Li gentan ap di, e mwen te nan sesi, mwen te nan sela. Se pafwa se nou menm. E nan sans sa m t ap di w gen moun se li menm ki rale echèk la, li mete l lakay li. Gen moun echèk pa sou bò w, men ou tèlman fè vanta, ou tèlman vante, m gon kouzin mwen m toujou ap pale avè l, m toujou ap di l kòman bagay yo ye, mwen menm e konsa m ye. Ou di li reyèl. Mwen di bagay la jan l ye a. Ou dakò l ou pa dakò l, ou pran l, ou pa vle pran l, sa se ou. Men mwen, mwen di w, si w panse m ap byen viv, mwen menm, mwen menm ki konnen m, mwen di w m p ap byen viv. Eskize e bon m parantèz, m gon ti frè m e ki apèn ekri m la donk ki di m li bezwen tèl bagay donk se pa yon bagay ki enpòtan mwen m di l m poko prè pou jan de bagay sa m poko prè pou liks paske menm mwen menm m pa nan liks la donk kòman m la an di ke si gon ka si gon bagay ki trè enpòtan se mwen k ka entèvni m ap entèvni men pou dan griyen pou bagay k ap pase oubyen pou fè wè m poko gen laj pou bagay sa. Sa vle di se nan menm sans sa. Gen anpil nan moun menm jan m ta di e pa sèlman pou fi, pou gason yo, pou fi yo, gen anpil fi ki fòse mari l al vòlè oubyen ki fòse mari l fè yon bagay li pa ta dwe fè. Pran prekosyon avèk pwòp tèt nou. Di sa w ye a. Sispann prete rad pou fè foto, pou fè moun wè. Poukisa w pa poukisa w pa ka fè foto ak ti rad ou genyen an? Anmède grafis yo mete machin dèyè do l. Al legliz ak sa w genyen an. Ou pa gen machin, sa w fè di a bon machin sesi sela. Genyen k prete pou y al kay ti zanmi. Yo prete pou y al kay ti zanmi. Pwoblèm, nan pwoblèm y ap met kò yo. Pandansetan gen pwòp ti zanmi menm jan m t ap pale avèk yon nyès mwen, mwen di l konsa, pa bliye ou chili men w pa chilyèn. Pran prekosyon avè yo. Menm si w al lakay yo, dlo yo ba ou, fò w ta di, fò w ta di 7 kout le san de Jezi ladan paske yo mechan, yo gen dwa dwoge w ladan. Imajine w premye lè a, ti demwazèl la, menm jan w di, yo ba l yon remèd avèk dwòg epi avèk pwazon rat. Men èske lakay ou moun nan te ka ba w sa pou bwè? Non. Si se li ki te vin lakay ou. Gen anpil nan nou, nou fòse moun fè nou krim. Kòmsi nou gon ti malere nan men nou k ap bat dlo pou l fè bè wi. L ap bat dlo pou l fè bè, depi n rive zanmi ap pale de mari l ap byen pase, nou tonbe di mari n ap byen pase. Epi moun nan ranje, mari w ap byen pase, epi l fon jan, epi li elimine w pou l ka pran mari a pou l ka byen pase tou. Se lè l rive li wè e pou granmesi w mouri, w mouri, w mouri nèt. Alò, e frè Joseph Fils, e ann di ke nan sa ke n ap pale yo, gen anpil ka sa yo t rive bò lakay li, e ann di ke sou wout li, e paske gen anpil vanta sa yo ki fèt. Donk, e lajenès, e mwen m ankouraje nou, e viv moun nou ye an, e pa agrase moun yo, e dèfwa moun yo pa sou bò nou, e sila, donk nou fòse moun yo, e vin sou bò nou. Donk se kòmsi, e ènmi an ankò, tig lan, li nan kaj li, li pa sou bò nou, donk nou menm n ap agase l, n ap agase l, petèt nou bliye si l ka vole kaj lan, nou bliye si ak fòs si l ka pouse gri an, konprann, nan je ti dwèt, nan, pa fè sa. Gen de lè tig la ap gade w, l ap veye yon jou pou l reyaji sou ou. E nan lè a l ap gentan anvayi estoma w epi l manje w. L ap manje w. Donk nou ankouraje w, nou ankouraje w e kontinye lapriyè. E fò n veye tou pou n pa tonbe nan tantasyon. La Bible di priye veye. Anpil nan nou, nou pa veye. Oh Jezi pa ta kite l. Kòman Jezi pa kite l? Bon se ou k al chèche lanmò a. Jezi la li wè. Jezi Kris li ba w opòtinite pou viv, li kite w ak volonte w. Li konnen yon jèn fi men kijan w dwe viv, men kijan labib ba w kòman pou viv tou. Labib mande pou evite, pou pa tonbe nan se sa yo tantasyon, li ou tante moun nan. Ou di l li gen sesi ou gen sela ou gen sela, pandan se tan li menm li pa genyen yo. E de sa w ap di l yo li konnen fòm de moun sa yo, yo posede yo vre. Yo posede yo vre, vwala. Yo posede yo vre. Ou tante l. Sa vle di sispann tante moun ak fason nou. Sitou gen yon seri de de bèl de bèl paj, gen yon seri de de bagay moun nan e e deskalga sou sou telefòn li, sou telefòn li epi lè l fè yon foto lè. Li met tout sa l vle donk li donk moun yo pa pridan, moun yo manke pridan. Donk e youn nan bagay tou ki. W ap wè menm mwen menm gen kèk foto mwen fè, mwen voye ba yon moun epi li di w bèl m di si w ta wè m tout bon. Si w ta wè m tout bon. Kòmsi nan 100 kamera bagay. M di figi m pa bèl konsa vre. Mwen bay moun verite, ou se ou menm. Ou anyen pa ka chanje w. Donk sa se mwen menm san filtè. Pou moun nan pa panse mal, paske gen moun, yon foto sèlman l wè. Wi, ka fè moun nan al kote pou l pa ta ale. Al kote pou l pa ta ale ak ti foto sa. Wi. Lè fini nou pataje foto nou yo bay tout moun E dèfwa kòmant sa yo mete anba piblikasyon agase m. Se kòmsi yo nan polemik avèk moun nan. Moun, yo nan polemik avèk moun, ak ti kouzin, avèk ti sesi. E gen nan yo dèfwa nan may yo, yo pa gen menm, yo pa gen menm premye mwayen an pou yo defann tèt yo non. Non, anyen. Anyen menm. Moun yo lage de bra balanse. Gen moun ou wè k ap fè l, yo gen 10 mwayen pou yo defann tèt yo, men gen ki pa gen menm premye mwayen an. Menm jan m t ap pale avèk yon kouzin mwen ki gen yon moun ki gen yon kòb pou yo, yon 500 dola ameriken kèlkonk. Epi, men moun nan Meksik. Moun nan di l ap fè transfè voye pou yo, yo panse moun nan se 500 dola l ap voye. Lè moun nan ban m lajan li pa 500 dola. Epi mwen menm mwen di yo sa, men moun nan byen gwosi, li byen fat, li apèn soti anba a, Tchapas. Mwen menm mwen defann li pou m di yo, si n ta wè entèl di l ap voye 500 dola ban nou, kote m ye a mwen menm, kote m ap viv pandan dezan, konn se manti l ap ban nou. Kote jèn avè l? Mwen k nan dezan si m di m ap travay pou m fè l, m ap sanble l pou m fè l pou m ta voye l ba ou. Si pwoblèm yo anpil li pap ka fè l non ane. Oh mwen di yo sa. Mwen di matant, si e sèlman si entèl pa ta peye kay ditou. Anyen menm, Li pa ta achte manje. tou non. Li gon moun k ap okipe l. Men pou tan nou di m li vini sot kote l soti a. Kote l soti a se nan lanfè l soti. Pou l rive la, Epi nou di m li poko gen 3 mwa pou l ta fè sa, m di, ou mèt padone l, ba l chans lan. Paske mwen menm kote m ye a, kote m wè moun nan ye a, li pa kapab. Mwen ta nan dwòg wi, ou ta dilè. Pou mouton, sa vle di, gen anpil nan nou, mete moun yo alèz. Mete moun yo alèz. Gen anpil moun nou wè. Lontan mwen menm tou lè m potko vwayaje. Kounye a, lè w ap travay nan restoran, e inifòm medsen Ayiti ou mete wi. Moun ou wè Ayiti, sa ou wè, inifòm ou wè Ayisyen itilize pou doktè. Lè w isi, se li w itilize pou vann kafe, pou vann sesi, pou vann nan famasi, pou vann nan pwason, pou vann nan tout bagay sa yo wi. Kounye a pifò kote w ale kounye a se yon bous blan, se yon blouz blan ou wè sou moun avèk yon ti pantalon famasi ak yon ti bagay de pòch wi. Jis pou l pa sal twòp inifòm wi. Imajine w gen Ayisyen ki nan yon restoran, li soti nan restoran epi li gentan fè yon ti foto. Ou panse enfimyè li ye Ayiti enfimyè ki met inifòm sa yo. Epi l met yon bagay nan tèt li. Espesyalman aletranje depi w ap travay nan restoran, ou dwe gen yon ti kas jan w wè enfimyè Ayiti yo, yo kouvri cheve yo a, ou kouvri cheve w tou. Pa wè moun avèk bout bagay blan sou yo, oubyen yon bagay kèlkonk, pou panse yon doktè, yon mis li ye. Dayè nan peyi blan kounya, ou pa konn sa k mis, ni sa k bagay, pase pa gen, bon le pi souvan mis yo pa menm mete bagay sa yo menm vre. Yo bagay sa yo kite l nan kara yo, an di ke anndan biwo yo, se pa bagay yo E lè yo anndan lopital la sèlman yo nikman foure l sou yo, yo antre, y ap soti yo retire l, yo soti nòmal. Sa vle di mes chers amis pran prekosyon. M pa vle dèy de viktim. E si nou pa tande, n ap toujou tande viktim. Wi, chak semèn, chak mwa ap toujou gen youn. Ap gen l anndan legliz, ap gen l deyò legliz, ap gen l tout kote. Menm jan m t ap di frè Elize, gen anpil nan nou se nou k fè dyab manje nou. Dyab la pa sou bò nou. Men nan mank de prekosyon, m tande yon moun ap pale, moun nan di l gen l sela, ou di l mennen w kote l te gen l mennen w. Li mennen w, wi. Kite tantasyon pran w. Ou di l mennen w. Dyab la menm ki te gen plan l di w depi w antre w p ap soti. Epi w mouri e pa moun nan k tiye w, ou menm ki tiye tèt ou. Alò e frè Joseph e fils li trè entèlijan e swivan kòmantè ke lap fè yo donk li aprann nou a konnen ke nan travay kote li te ye an gen bòs travay la ankò patwon travay la e konn ap ansenyel kèk bagay donk malgre l vin konnen sa ke yo te konn ap ansenyel la lòske patwon ap di w konn tèl bagay li di nan Donk li mete l piti piti, donk pou l ka konn plis bagay. Donk sa se yon bagay an di ke ou menm ki ap swiv nou, e entènot Radyo Lakay, e pou ta pran sa kòm egzanp. Donk le pli souvan anpil nan nou, moun nan ki ansenye nou, apre yon 2 mwa, plis ke l vin ka fè, donk se kòmsi nou gentan pi fò pase l. Donk m panse imilite e se sa ki fè e Joseph Fils e li rekonesan, donk se ansenyan l, donk se li ki te montre l, li kontinye mete l anba l, ou konprann, pou l kapab konn plis bagay. Menm jan frè Elize de menm tou nan prekosyon, yon vwazinaj e yon kòmsi mwen menm mwen rete avèk frè Simeon. Men frè Simeon gen yon èks mennaj ki bezwen retounen avè l. Pliske la gen kay, li vin lwe yon kay la. Se bonjou madam Simeon. Mwen menm ki kòm sou moun nan mank de prekosyon menm jan w wè sa pase la. Epi m di yo vwazin nan saj. Frè Simon pa vle di m egzakteman. Se èks li. E se èks li. Men li fè tout mwayen posib. Pou l pa kite w antre. Pou l pa kite m antre nan kòlèt. Men demwazèl, menm pawòl genyen poukisa w oblije yon vwazin, vwazin nan li saj, m wè poukisa w sesi, m wè poukisa w sela. Li di men. Poukisa w oblije yon moun ou pa konnen, men w pa konnen l kòman w fè di l saj? Li menm pran vwazin nan pandan Maria sot travay, li mete l chita nan chanm nan. Maria kouri dèyè l. Fi a kouri, fi a konn poukisa. Simeon kouri dèyè l. E l konn poukisa yo te gate renmen. Ou konprann? Men fi a nan mank de konpreyansyon. Li lèlmi a mesye a. Li panse e pou mal. E pou mal. E poutan vwazin nan gen plan l. Li gen plan l pou l detwi l. Mank de prekosyon, pa pran konsèy. Epi alafen, lè pou l fin fè sa l fin fè, mesye a di, men m te konn pale w. Ou pa t janm vle tande, kounye a li vin ap sonje. Li vin ap sonje tout sa mesye a ou te konn ap di. Gen anpil bagay nou dwe konnen. Anpil prekosyon nou dwe fè. E pa paske yon moun ap di w bonjou, paske l ap ofri w manje, paske l ap ofri w woulib pou panse li se moun. Gen yon woulib l ap ofri w, se poutèt nan yon lè gen yon dènye woulib l ap ban w, dènye woulib ou pran sou latè. Se rale l ap rale w, se ti siwo l ap voye. Aprann di non mèsi. Mwen menm wap wè e premye bagay m pa renmen mennen moun kote kote m rete a poukisa paske m pa rete pou kont mwen ou konprann poukisa m pral pede fè vanta mennen moun sesi oubyen pou m al di bon kote m rete a li m te vin jwenn li gon moun deja m dwe soumèt anba moun ki te ladan l deja. Bon moun ki te ladan l deja m pa janm wè l mennen moun mennen. Men m pa ka vin pran l pou m fè l tounen yon sal sinema. Gen anpil nan nou nou pa pran prekosyon. Nou jwenn tout moun ap mache sou 1, nou mache sou 3, 4. Ou ka mennen yon grenn moun. Ou envite moun kote w rete a. M ap mennen yon grenn moun wi. Lè w vini si yo wè w mouri ya di jodi a w te di ou t ap mennen tèl moun lakay ou. Se tèl moun ki tiye w. Tèl moun ki tiye w. Fò tèl moun al rann kont paske se li. Ou di aske gen anpil nan nou ki tèlman mak e de bagay w ap wè si yon moun ap vin lakay mwen non sèlman m gentan avize mari m, moun kote m rete yo m avize l, epi nan moman moun nan ap vini an m ap ekri ak moun lakay mwen pou m di l entèl e prèske rive la wi li di m li nan machin. Ok. E sa k fè gen anpil moun tou lòske yo mouri se yon etranje, yon zanmi k ap bay ti ide de sa yo te konnen. Yo men, donk sa se menm jan an di ke si n ap gade viktim ki te an aktyalite nan semèn ki pase a. Se ti zanmi k ap rele pale. Pa gen moun menm, pa prèske gen moun. Moun ki konnen l yo byen pa konn sa l t ap mennen yo. Fanmi ap touye tèt, ap rele anmwe sekou, bagay. Yo pa konn detay yo vre, e pa gen anyen. Yo pa gon bon eksplikasyon yo ka ba ou vre. E gen anpil moun kap kriminen Ayiti sesi Ayiti sela. Se tout kote l fèt, donk ipso facto w pa pran prekosyon. Isi an tou l fèt anpil. Donk kèlkeswa moun ki pa pran prekosyon ap toujou viktim. Donk m pa konnen e se yon enfòmasyon m te wè sou Frontera, donk te gen yon ti ayisyèn e nan mwa ki te pase an wo yo t ap chèche yo pa t jwenn. Isi a yo pa jwenn. Wi, yo pa jwenn li e jiskaprezan m pa janm tande yo di yo jwenn li. E yo di e yon sèl blan k ap pale de li, ou pa ka ayisyen w ap pran kò se blan ki pi bon zanmi w. Li pa fonksyone ayisyen. E sa, Se yon blan k ap bay detay. Vwala. E sa, mwen kwè. E l te apèn vini. Vandredi a, mwen kwè, oubyen yè menm, m t ap pale de sa ansanm avèk frè Berthony. Non, vandredi, jedi ou vandredi. Gen anpil Ayisyen, yo nan sant, yo pa egzanp, yo nan sant lan la, yo kwaze ansanm avè w. Yo bezwen enfòmasyon kont ki moun y ap chèche yon blan pou yo mande enfòmasyon an, pandanstan yo kwaze ansanm avèk yon Ayisyen. Se kòmsi se blan yo ye ap monte kò. W ap vann, w ap vann sila, e epi w ap wè gen yon pakèt k ale, y al mande blan. Moun nan pa menm pale espanyòl. Mwen, depi sou le espanyòl ayisyen pap janm menm jan ak espanyòl blan. Menm si w te met fo cheve, ou sesi ou chanje koulè, lang nan pap janm menm jan. Epi w ap wè chèf la ankò k ap rele m vin tradui pou li. Vin tradui, li pa tande. Li pa tande sa w ap di a. E w te wè ayisyèn nan la. Ou wè ayisyèn nan la. Pwoche l! Anpil nan yo ap minimize m. Gon seri de ti ayisyèn ki avè m tou, ki toujou, yo di, moun nan ap parèt l ap fè enteresan, mwen menm m p ap okipe l Jasmine. E la l te pase. E w wè si l te al achte nan men blan, l al achte nan men blan, blan pa menm vle vann ba li. E w ap wè blan pa menm vle vann ba Ayisyen paske jan Ayisyen achte, yo pa nan sans blan. Ayisyen achte pandan pil tan menm jan lè w al Ayiti, ou fin achte w antre nan liy, ou retounen al pran ankò w antre nan liy, epi yo menm yo renmen pou blan vann yo. Ou wè Ayisyen li gen anpil nan yo ki panse w ap fè ou vann yo pi chè ke blan. Biznis pa pou ou. E tout bagay yo sou kontwòl. Tout bagay yo sou kontwòl. Pri a moute li anlè. Sa vle di anpil nan yo, yo pran pòz, sa vle di depi yo nan peyi a, yo pran afè ayisyen. Kiyès k ap pwoteje w? Kiyès k ap ede w? Lè fini men sa anpil ayisyen konnen. E sèl ayisyen k pa bon. Si nou ta konnen, si nou ta pale a blan yo pou y ap di nou jan yo viktim. Mwen m pale avè yo anpil. Jan yo viktim pale avè yo tou. M veye, Gon ti pitit la ki t ap travay menm kote avè m. Apèn li, apèn gon timoun 3 mwa, mari l gen 21 an, yo tire l la devan lakay li. Mwen menm pandan m ap sot travay, lè m gade m gon demwazèl ki ret nan yon lakou, ayisyèn ki ap travay menm kote avè m, l ap eksplike m 2 ti mesye ki toujou la devan, yo tire yo, men w pa wè yo sou televizyon, paske Ayiti se yon peyi, yon peyi san lòd, yo pral devye figi prezidan, men isi a anpil krim fèt. Ou pa ka wè yo. Pou kenbe respè peyi yo. Vwala. Epi yo pa moutre w moun nan mouri l mouri nèt. 21 an yon jèn ti gason, li apèn kite yon bebe si e t Ayiti, 3 katran la, 3 katran la ou pa tap ka sipòte ak prezidan. Isi w pa wè bagay sa sou Facebook. Yo fèt tou. Tout jounen wap wè isi nap chèche e Angela, nap chèche Fabiola, nap chèche Jessica. Men ou pa ka wè l sou Facebook. Nap chèche Jessica depi 22 jou, 23 jou nou pa wè Jessica. E ou pap janm wè l non, ou pap janm wè Jessica non. E avan yè map pale avèk yon amerikèn kap viv Mexique, li dim lèm mandel pou ti pitit li li konn voye achte, li dim konsa pou le moman aktyèlman e o Mexique yap fè kidnapping, yap pran kè timoun. Li di se sak fèm pa kitel sòti pou kont li, mwen dil rete anndan kounya mwen menm mwen vin achte. Pa panse se sèl Ayiti ki pa bon. Oubyen sa jèn gason an fè la, pa panse yon sèl Ayisyen k ap fè l. Anpil jèn gason nan peyi blan, Etazini, Kanada, Chili, yo fè l. Sa vle di moun sa yo, yo renmen peyi yo. Pa ka nikman moute sou Facebook pou al sal figi yon peyi konsa. Non, sèl Ayiti ou ka fè l. E sa k fè nan nou, nou viktim, nou viktim nèt. Ou pa ka ap viv pou pa gon moun ou pale. Ou pa ka ap viv pou pa gon moun ki pou ba w konsèy. Si w pa t konn fè l, chèche l. Petèt ou pa ta tonbe nan sa w tonbe a. Se pa sèl lanmò ki egziste. Petèt ou pa ta fè yon premye avòtman. Pase gen nan ti kach kouch ou ye. Jèn gason an fin ansent ou e depi e jèn fi k ansent nan kach kouch. Li difisil pou jèn gason an pran responsablite a. Li vrèman difisil pou premye opsyon l ofri w pou se pran yon avòtman. Alò eskize e nap di e bon lannwit avèk Joseph Fils ki oblije ale paske li gentan gen inè en demi la donk pa rapò avèk lè a ki chanje a e l oblije al travay. Vwala donk nou salye w e nou kontan e pou moman sa e tout sa ke ou pataje avèk nou yo Joseph e nou pran yo an konsiderasyon e m panse tout moun ki la ki tap li kap gade y ap pran an konsiderasyon tou. Ke Bondye pwoteje w tou, ke Bondye beni w frè pa m. E mwen kwè ke se jan lè a vin ye a ki fè nou pa wè sè Chamis tou. Ok, li gentan trè ta. Ok, li gentan trè ta. Donk, èske nou pa ta ka reyini pi bonè, 5 è? Le dimanch yo pou nou te ka. Men esansyèl la, donk, si nou te ka pi bonè tou, donk nou pa konn kisa bishop la ap di, donk pi bonè. Pi bonè se granm maten. N ap di frè fils e menm jan n ap di, pran prekosyon. Pran prekosyon nan travay la, pran prekosyon nan lari a, pran prekosyon lè w nan bis, konn kòman w ap pale, wi, pran prekosyon nan vwazinaj. Vwala, e gen kèk moun tou si lè w konn wè, e mwen, m poko janm pèdi telefòn, e se pa paske m pa ta dwe pèdi non. Donk m trè pridan a telefòn. Donk si telefòn nan nan lari la pa m konn wè moun nan lari donk li li ap tèks ap sesi la li bliye kòl donk mwen si wè map tèks mwen panse m gen kontwòl antouraj mwen m gen kontwòl sesi m gen kontwòl sela ou pa byen pè menm si yon moun ta rale l map gentan gen kontwòl moun sa m abrite m map voye yon tèks men gen kèk moun ou santi li pa sou mond lan vre donk ou ankò li preokipe ak tèks lan li pa gen kontwòl deyò li pa gen kontwòl anyen nenpòt moun ki pase l rip li rale sa. Donk, e se menm jan gen kèk lè tou. E sitou mwen menm nan lè m sòti an, donk katrè 50, m ap kite, donk moun pa wè moun vre. Menm lè gen limyè, moun pa wè moun. Donk si w wè m ap mache la, m gen kontwòl kèk moun nan ozanviwon an. Donk m mete m sou men m. Mwen m pa vin bay piyay mwen, m pa di yo p ap viktim mwen, yo p ap sesi sela. Men ipso facto, m wè yon enkoni, m wè yon moun ke m pa konnen, m mete m sou men m. Donk si kòmsi e sentiwon m li pat byen lase, m lase, si bòt mwen li pat, m gentan mete m sou men m paske mwen m an aksyon. Donk si gon on bri k fèt, m sou men m. La e kè m pap sote paske m gentan gen kontwòl aksyon. Donk gen lè tou ou pa ka pale nan telefòn. Donk menm lè moun nan pat sou bò, ipso facto li gon bèl telefòn nan men w ap pale, ou rale. Donk tout sa yo se prekosyon. Vwala. Tout sa yo se prekosyon ke pou n fè. Gen kote tou. Gen kote fò n konnen pou n pa rale telefòn. Gen kèk kote ke n ye fò n konnen n pa dwe pale nan telefòn. Menm si apèl lan te enpòtan, donk kite l sone. Kite l sone. Aprè, w ap wè tou gen de lè frè Elize m nan lari, telefòn mwen pa sou son. Vwala. Mwen mete l sou vibrasyon oubyen sou silans. W ap wè menm mari m konn rele m konn di m nan lari m ap travèse limyè wouj ya wa rele m aprè. Paske pafwa e limyè wouj yo y ap tann pou yo rale yon telefòn. Alò mwen tout moun ki konnen m ipso facto ou rele m ou an di madanm mwen espesyalman donk depi l wè m pa pran l ap gentan konnen l ap ban m yon tèks l ap ban m yon tèks ap m okipe donk sa yo li enpòtan a moun nou konnen nou pale plis yo moun ki plis konfidan nou ba yo prensip nou. Ba yo prensip nou. E menm jan m toujou di, Tout moun mwen ekri, menm si yo ta chanje telefòn frè Elize, yo konnen se mwen ki ekri yo. Chak grenn moun mwen fonksyone avè l, mwen gon jan m trete. M gon jan m trete. M pa bay tout moun tout non menm jan ak tout moun. Sa vle di m trete w yon jan. Nenpòt lè, nan nenpòt moman, pa vle di pou pa panse moun pral itilize non m pou ekri w paske m gon jan mwen trete w mwen menm. Sa vle di vi a, mes chers amis, pran anpil prekosyon ladan. Mwen pran prekosyon. Mwen pè moun. M pa sèlman pè, m pa sèlman pè Ayisyen. M pè blan, m pè moun. M pè moun mwen renmen vi m. E nou pral li yon bagay sè Malèn lage, n ap retounen e zanmi nou yo. Mwen sonje m te Brezil, gen yon Brezilyen ki mande m kilè l ye. Menm jan frè Elize di a, menm gade m ap gade telefòn nan pou m ba l lè a, li bap pou l rale telefòn nan nan men m. M te kenbe l di, li te sou yon moto, li fou l ale. Si w pa t kenbe l di. Si w pa t kenbe l di. Li te tou pran. Pa bliye kò w. Mwen menm w ap wè depi m konn nan taksi yo mande m lè, m di m pa gen lè. Mwen, m se bon dayè mwen m pa pale espanyòl. Gen kèk lè, Gen wè blan yo, petèt si yo ap make vizaj mwen ap kontan. Gen kèk lè m pa nan pale a moun mwen. Gen kèk lè katrè di maten, m ap pase, m konn ap pase sou plas lan. Qué hora es? M pa konn bagay konsa. Dayè mwen m pa tande espanyòl nan lè sa. Paske an di ke li sou yon plas, e nou konnen plas pa Frè Elize tou di nou sa wi. E nou konn plas Parque, A las cuatro l pa pale español. Voilà, Parque Teniente a. Parque Teniente a, donk lè m ap desann, mwen m desann la a pye. Paske sa yo toujou fou non pa jwe. Chaje moun, donk se malfra yo, an di ke se moun, e se dwòg, donk se moun k ap, donk le pli souvan ou gen dwa, mwen m konn ap pase, gen dwa gen de moun, ou wè yo kanpe, donk ou santi se moun ki anvi fè yon bagay, moun ap di w ki lè l ye, kounye a m pral rale telefòn mwen m nan bay moun sa lè. Petèt si m te gen yon mont, petèt, si m te gen yon mont, si m sou sanm tou, paske mwen m prese. M toujou ap di yon moun sa, m gen yon lèt kronometre mwen. Ou granmoun tou. Lè e si w vle ba moun, ou pa timoun rete ak moun nan, mont mwen pou mwen l ye. Moun nan ap chèche lòt moun. Dayè mwen m gen yon lè ki kronometre, sof ak tan m soti a 4 è 50. Ou dwe rive kote w prale a 5 è. Nenpòt kanpe m kanpe w mèt konnen, m ap m oblije kouri pi devan. Paske mwen m tou mezire. Ipso facto m soti a 4 è 50 lan la, donk m konnen m ap rive nan zòn e 17 yo, 18 e bis lan prale a 20. Donk lè m kanpe m rale telefòn nan m pèdi kèk segond, kèk minit gen dwa pase. E moun nan tou l ka viktim mwen. Se gade l gen dwa ap gade ki telefòn m itilize, ki telefòn ki nan men m. Donk li gen yon detay kon. Paske m pa konn sa k nan plan moun nan mwen, m pa menm tande. Chut! M pase byen alèz. E mwen gen yon kouzin mwen tou ki nan sans sa, sè Talita di, depi l prale nan maten, blan mande l kilè l ye, l di l pa soti ak telefòn. Ya. E ou konnen anpil blan pa mache ak gwo telefòn. Lè y ap soti, gen youn k ap travay nan menm alya avè m, menm kote. Donk li gon ti bagay n ap nou wè nan Oxo yo. Konbyen yo vann? 100 pèso, 200 ti bagay. Ou pa menm dwèt mwen Chans travay mwen an ki milyonè. Avèk ti, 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 ou wè sou fon timoun Ayiti, kado l timoun 6 an l ap kraze. M di poukisa w vin atè? Li di non, m soti bonè. Li di moun peyi a konnen men kòman pou l fonksyone. Donk nou menm ki pa menm moun peyi a n ap lage kò nou. Apre n ap di, e Meksiken si si si. Yo bon moun. Pou mwen menm yo bon moun. Se nou k pa pran prekosyon pou n pran. Menm jan Ayisyen bon moun. Bon moun. Se nou k pa pran prekosyon. Bon wè, blan ap di kòman Ayisyen bon moun. E pou Ayisyen ap wè Ayisyen pa bon. Anpil fwa se nou ki koz yon Ayisyen li peche. Nou koz yon Ayisyen fè yon reyaksyon ki pa bon tou. Fò nou admèt sa. Gen moun ki konn admèt sa. Lè li di e li menm ki koz. Gen anpil moun ok ki di entèl renmen avèm depi 1 an men l ansent mwen se ou ki koz. Se ou ki koz m toujou ap di, bay tèt ou tò pou w ka refè vi w. Si w pa bay tèt, si w pa gen konsyan, se ou ki koz tèl bagay rive w, ou p ap janm moun. Ou p ap avanse, vwala. Fò w kapab fè bilan pou di men tèt ou. Premyèman, kòman w fè konnen pou w al jwenn yon moun tèl kote, tèl kote pandan 1 an? Ou menm ki atire l, ou menm ki ba l aksè pou l fè sa l ap fè a. Ou panse si se lakay ou l te, l t ap gen aksè pou l fè w tout sa w wè l fè w yo? Li pa t ap gen aksè paske l t ap gon krent, t ap gon moun k ap vini, men si w dakò al jwenn li. Ou fòse l fè sa l ap fè a. E sa k fè m gen anpil pwoblèm avèk moun, m toujou ap di sa avèk yon manman oubyen yon papa ki krimine yon jèn gason, oh l pral tiye l, li pral sesi, li denigre pitit li, li te sesi, li te sela. Li pa vyole l. Menm si l te vyole l, fò m ta byen rekonn. M pa t met moun sou tè an tou, sa se premye bagay. Donk, e menm si e vyole l ta vyole l, m ta pral eseye chèche kontèks yo, donk sa k te pase, donk ki relasyon l t ap mennen. Paske lòm nan l frajil. Menm pitit ou an l trè frajil. E sa k fè mwen renmen moun lakay mwen frè Elize. Wè depi wè w pa t mete yo sou kou an se yon bagay. Mwen tou, kòman m ye? Nan lè pye w kase a w ap vini, papa m p ap mande w sa w pot pou vann. Degaje w, si m ka ede w m ap ede w, men m pa gen fòs. Yo pa t nan kwit, yo pa ka nan separe. Wi, byen. Wi, yo pa t nan kwit, mwen pa ka nan separe. Li pa t nan kwit nan, wi. M sonje gen yon bagay ki rive m menm jan m ta, m ta, m ta, m sonje m konn di sa avèk mari m. Lè l rive m epi moun nan ap vini, lè l ap di moun lakay mwen, e men sa Jasmine, men sa, yo di depi kilè, depi kilè men moun yo di m te toujou la avan, m pa t janm konn tande bagay sa, men e pa lè l pase mal la m ap vin konnen. Ou konprann? Donk sa yo enpòtan. Alò, e lè an li ap vanse? Lè a ap avanse mes chers amis, pran prekosyon. 3 minit si m pa twonpe m. L ap 8 è 30, donk nou ta dwe oblije ale a 8 è 30. Anpil prekosyon. Madam pran prekosyon. Mesye pran prekosyon. Pran prekosyon ak vwazinaj. Pran prekosyon avèk moun w ap frekante. Pran prekosyon avèk konpayèl travay ou, konpayèl lekòl ou. Gen anpil nan yo ou wè nan klas la, yo gon misyon detèmine sou vi w. Si w pa pran prekosyon, rèv la ap reyalize e w ap viktim. E gen yon ti bagay m ap di, m panse se dènye ti pwen ke m ap di. Donk sa se bagay ki pase. E le pli souvan sa ke n di w yo se bagay nou wè. E si ke se di yo di nou, nou pap twò aksantye sou yo. Donk m konn wè tou gen kèk Ayisyèn isi an ki pral travay, e Ayisyen tou. Donk gen kèk gwo gwo valiz m wè yo, donk ki pou mwen menm, ki pa lojik. Donk sa se mwen, kòman ke m wè l. Donk m panse ke gen ki konn ap fè move jan nan travay lan. Paske travay lan, donk si m ap pase mwen menm, wè si w a yon bwat, kòmsi ti bwat manje yo, yo p ap fre w. Donk sa, yo gentan nan tèt yo, menm lè w ta vòlè yon bagay ou mete la, sa e bay. Men poutan lè w gen gwo valiz, ou gen valiz de manch, yo mete w an reta, e Ayisyen, ou konn Ayisyen. Donk lè l fin fè 6 pou 6 lan, l bezwen al lakay li. Donk men blan tou sekirite a l ap fè yon travay. Donk ou konn wè, li nan kanpe, l debouche tout ti pòch yo nèt. Donk lè konsa w wè Ayisyen ap fè move mès, donk ou konn nou konn Ayisyen, donk nou konn ti nasyon nou. Sa w tande a se si, donk gen konn di vye mo. Gen youn sonje yo te frape nan travay la, blese l. Donk poukisa? Poutèt yo di l soti, deplase l pa vle. Nou konn Ayisyen gwo nèg. E anpil nan travay la, donk se yon sekirite, donk se yon chèf. Si l di w deplase, si w pa twò pale, sitou l ap pale kreyòl, ou pa pale, w ap ou move, w ap di yon seri de mo, bon, li pa konprann, li pa konn kisa w ap di. Epi, pa bliye, men anpil bagay Ayisyen pa konnen, ou nan peyi moun nan. Vwala. Kèlkeswa nan sans sa w ye, m toujou di Ayisyen sa. Ou viktim la, ou viktim pou bouch ou. Moun yo, yo pa pral denigre peyi yo, se sèlman Ayisyen ki fè sa. Mete peyi l, kèlkeswa sa k pase nan peyi l, sou rezo, epi non sèlman gen de lè l mete l an lang lòt peyi pou yo konprann. Men w pa fouti wè fasil yon Meksiken. Menm Dominiken p ap fè l non. Li p ap fè l, w ap wè yo toujou di w peyi yo bon. Malgre se yo menm ki koz bagay la ap di w peyi yo bon. La pou m pral pataje yon imaj e sa m te wè a donk sou paj mwen donk nan ou pap wè sa menm sou stati whatsapp mwen donk m ka pase tou piti m ba yon ti pwent men pa imaj sa yo donk sa yo m pap vann yo mwen m pap like li m pap vann yo e se sa k fè anpil nan meksiken yo konn ap di donk yo wè sendomeng gen anpil bèl bagay donk yo pa fasil wè bèl bagay dayiti Donk nan rechèch ke y ap fè. Donk yo chèche anpil. Donk petèt nou menm nou ka pa konn sa, men ipso facto nou isi an la, Meksiken an fè tout vi l ap chèche konn bagay de ou. Donk Sa Meksiken konnen ap tout tan y ap chèche, y ap chèche, yo tape sou YouTube lan, y ap tyeke. Yo di lè yo gade, yo wè plis bèl bagay de Sendomeng. Mwen le pli souvan, m eseye ansenye yo kèk bagay. M tape de Cameroun, m tape Labadi, m take kèk bèl kote, m di wè, gade mwen, sa se Ayiti. Donk m di yo jis pa vann yo. Yo jis pa vann yo, men gen anpil bèl bagay tou. Donk, e mwen m ankouraje w, e si w al nan travay, w al a manje, donk gen kèk valiz ki pa nesesè. Donk sa non sèlman l ap redui w, e li met vi w an je tou. Donk si w ap soti a 4 è di maten, gen kèk gwo valiz, donk li pa fokis. Si wè, menm vòlè a li respekte yon moun ki pral travay. Donk m pa konn si nou konn sa, gen menm vòlè a. Donk ipso facto moun nan wè s on ti bagay manje, tan pa yo pa anpil non. Donk s on moun ki pral travay. Donk li, pou li menm moun sa pral travay, li poko gen kòb lan. Men ipso facto l on gwo valiz, medam yo m konn wè. Donk sa se valiz nou ka kite lè n pral nan maryaj. Donk lòske n ap vin legliz lan tou, je klè, men 4 è di maten, gen kèk bèl valiz pa mete yo sou bra nou. Pou atire lèzye. Jis, gen brat, gen valiz pou manje, tou sa, achte yon brat byen klasik. Ladann, ou ka jwenn espas, donk m pa konnen gen nan nou ki pa renmen e pou n ap swe, nou ka toujou mete l nan yon lòt ti pòch. Men gen kèk gran valiz, e tout sa yo se prekosyon m panse nou kapab pran. Mes chers amis, nou prale. Pou plis mezi de prekosyon ankò, frè Elize, e fòk nou trè vijilan. Telefòn yo, pa pote l nan valiz. Paske gen moun ki konn ap mache, epi vòlè ap papi pran valiz la nan men moun nan, e kouri ansanm avè l. Si w gen yon lajan, si w gen yon lajan, pa pote l nan valiz. Ou konprann? Fon jan pote l sou ou. Fon jan pote telefòn nan sou ou. Ou konprann? Gen moun ki konn fon jan yo mete telefòn nan nan senti yo byen nòmal, kòmsi yo gentan asire ke telefòn nan pap ka tonbe. Ou konprann? Fon jan pote telefòn nan sou ou. Si ou gon lajan, fon jan pote l sou ou. Men fòk ou asire byen ke li pap tonbe, li pap pèdi. Pou pa di se nou menm ki te ba w konsèy, epi ki koz telefòn ou pèdi, ou konprann? Paske gen vòlè, depi yo wè valiz la nan men w, y ap konnen, y ap jwenn yon bagay nan valiz la kanmenm. E l ap pi fasil anvi rale valiz la ke met men nan pòch. Nòmalman, y ap pi fasil anvi pran valiz la pete kouri, olye ke moun nan pral pran tan ansanm avè w, kòmsi pou l nan konvèse, paske pandan l ap konvèse ansanm avè w la, isi a polis mache tout jounen, tout lannwit, rapid ou ka, rapid vit ou ka kanpe la epi yon machin polis pase, ou konprann? E pa twò konte sou yo tou, donk se, yo pa rantre nan afè moun. Ou konprann? M abitye wè e moun ap goumen, moun ap fouye moun, polis lan la l ap pase l pa okipe w. Sa e bagay m wè isi a. Yo pa rantre twòp nan afè moun. Bon gen de lè yo di menm polisye yo, yo konn kanpe w pou yon rezon pou yon lòt, pou yo fè kòb avè w, yo arete w. Mwen m konn wè polisye yo kanpe, yo pran yon moun, yo fouye l, yo pa gen anyen, epi yo pran l ale, yo mande w poukisa y al avè l? Bon w ap chèche yon moun. Y al brase w pi devan, y al brase, sa vle di. Yo pa bezwen anpil tou, 50, 100 pèsòn. Spesyalman an Ayiti, mes chers amis, jèn fi, sispann mache ta, peyi w pa gen limyè. Peyi w pa gen limyè ladan. Respekte paran nou yo. Menm lè prezidan di nan 4 mwa tout bagay ap Tout bagay ap ok. Ap gen ti kouran. Sa vle di nan 4 mwa tou, sa vle di ou ka konprann. 4 mwa. Ey ap gen kouran 24 sou 24. Ey Okay, Okap gen kouran 24 sou 24 e ou t kap di m. Non. An donk se sa m li nan yon tweet. Bon ou menm ki moun Okap ki pa la moun Fò Libète gen kouran 24 sou 24. Donk nan 4 mwa Pòtoprens ap gen 24. Donk se pa la ke n te ye men se prekosyon ke n ap di Sa vle di pou moun yo pou pa gen limyè. Ou nan yon peyi, ou nan yon peyi ki pa gen limyè. E ou wè Ayiti gen anpil moun ki gen aksè, yo gen dwa bezwen fè yon bagay nan yon zòn la, menm jan yo di e bò lakay mwen, malfèktè yo konn bezwen fè yon bagay, yo an pàn tout limyè yo. Ok wi, yo gen pouvwa sa a. Yo an pàn limyè yo. Sa vle di gen anpil moun Ayiti ou wè nan vòlè, nan degre malfè, nan degre vòlè yo, oubyen nan degre kounye a y ap tiye moun, yo oblije pran yon pwen kay dyab pou yo fè sa y ap fè a byen. Eklate limyè a wi. Sa vle di gen de lè yo pa vini pou ou. Petèt mesye yo, misyon an e pat pou demwazèl la yo te genyen l. Se li yo jwenn ki pi fasil, ya, yo pran l. E youn nan bagay ki nève m nan dosye sa, donk, selon temwayaj, ke nou pa fè pil konfyans, donk se nan jèn li ta prale, li kite jèn nan, donk, pou mwen menm sa stupid. Chak moun bay prèske bay vèsyon pa yo. Sa se sak fè m di w m pa rete konsantre sou li paske viktim nan pa la e nou ni tou santi l pat an amoni a fanmi l, pou mwen menm fanmi l pa ka pale de li. Donk fanmi l yo pa konnen. Paske ou wè malgre y ap pale y ap di w e te pitit mwen, sèl ti sè a m genyen, se te sesi yo te rele m. Sa vle di jèn fi 21 an, 15 an, 17 an. Menm jan m gon zanmi m, Li gen yon ti pitit 17 an. Li di jan timoun nan vin twò gran paske l nan peyi etranje, li panse se pou l t al anfèmen kay mete l. Li di mwen m p ap janm fè sa. Li di lekòl la m ap peye l menm si l pa ta janm met pye ladan. Men renonse avèk dwa granmoun mwen. Pou yon timoun 17 an mete l nan kay jamè. Li poko. M ap tann li gen 21 an, Sa vle di, 18 an isi a. Sa vle di timoun 17 an, 18 an, 19 an. Ou gentan tèlman gran panpan, ou tèlman gentan frekante twò gwo moun kounye a moun pa ka pale avè w. E si w ta mande entèl ki te nan menm pozisyon avè w, w ap wè l pa rive lwen. Paske depi wè w kòmanse nan laj sa yo, misyon w pa long. Misyon w pa, echèk ou pa lwen. Nou vin di w sa, petèt ou pa tande l, ou pa tande lè manman w di w li, men nou vin di w sa. Depi wè w kòmanse 16, 17, 18 an yo, ou kòmanse twò gran, menm jan zèl ou kòmanse bonbe kou wè kòdenn, sa vle di misyon w pa long sou tè sa. Misyon w ap reyalize a, li pa long, li pa long pou zèl ou pa kase. Si jèn gason pa kase zèl ou, maladi ka kase zèl ou, zanmi ka viktim ou, li frajil anpil. Ou ka vin devni sa w pa t janm dwe ye. Nenpòt erè ka tou bat ou pou tout rès tan w. Pou tout rès vi w ap viv. Lè sa manman w ap toujou la, papa w ap toujou la. Pran prekosyon. Tande paran nou. Koute moun. Respekte fòs paran nou ap fè pou yo fè nou yon moun demen. Ou ka mache sal jodi a men w al lekòl. Lekòl ou peye. Men ou wè kisa manman w ap fè? Èske sa l ap fè a te ka reponn ak kantite bezwen sa w wè w genyen an? Pran ti pasyans pou yo. Konsa w p ap viktim. M si e sèten, demwazèl la li te ka nan nesesite kèk lòt bagay tou k fè l bezwen moun nan laj sa. Li te ka bezwen plis frechè. Renmen avèk yon doktè, se quelque chose de bien non frè Elize? Trè byento li gen dwa te bezwen rantre nan fakilte de medsin. Ou pa konn ki bò l ta prale, donk petèt. Ou konprann? S on bèl timoun. Ou bèl. Ou bèl. Men si w pa pran prekosyon, bèl la ka pa dire. Ou gen dwa pa mouri. Ou gen dwa pa mouri jan l mouri a. Men, menm jan papa ti nèg la t ap di, men pou mwen m konsidere l kòm yon moun mouri. Sa vle di gen kèk bagay ki ka rive w nan vi a, ou mèt konsidere tèt ou kòm yon moun ki mouri. Ou konprann? Bon a 16 an, ou ansent. E gen moun ki fè anpil efò. M gon zanmi m ki di l fè tout sa l fè pou l te jete yon pitit. Li pa kapab. Pitit la pa janm tonbe. E eskize ekspresyon yo di pitit vakabon pa janm tonbe. Depi w wè pitit ou pran. Ou wè w ap pran madan pastè mal pou ansent. Yon madan predikatè anpil prekosyon wè depi l ansent la l frape pye l pitit la tonbe. Men depi w wè pitit ou al pran paran w pa t vle pandan w lekòl, hay! Trè difisil. Ou mèt fè depi se remèd ou k ap mouri. Timoun nan p ap tonbe. Swa n mouri nou de, men timoun nan p ap soti. Depi w wè l te tache a, l al tache nèt. Yo toujou di w, e moun legliz ki soufri pou timoun. W ap wè moun legliz ap fè konbyen avòtman. Sanl pa gon ti kabann lap moute, pitit la tonbe. Men ou menm ki gen 15 ans, kal ansent pou yon elèv filo ou panse lap tonbe, jamè. E non sèlman li pap tonbe, e papa pap okipe l. Donk prekosyon se nou ki pou pran. Sa vle di se nou ki pou pran prekosyon. M panse nou prale. Nou prale, nap retounen yon lòt lè. Nou ka tounen sou yon lòt sijè. Sa w wè nou di w yo jodi a. Wi tout sa w wè ou santi k bon, ou panse ke ou te manke tou pran yo, y ap ede w. Ou menm tou ki ta genyen l, ou gen dwa pran l pou pataje l avèk yon jèn fi ou wè k nan move chemen. Ou ka pran l ou pataje l avèk yon jèn gason ou wè k nan move chemen. E avan m ale m ap pran pou m di, m gon timoun k ap travay kote m nan li gen 17 an. M t ap pale avè l, m konnen a 17 an lè w nan peyi etranje, anpil jèn ti gason panse kounye a w konprann l ap travay, li ka fè sa l vle, nou t ap di l. Epi m gen yon lòt konpayèl k ap travay avè m, ki gen madanm, ki gen pitit, li di, nèg, lontan ou gen konbyen tan, ou pa t menm panse avèk pati menm. Men ou menm a 17 an ou gentan nan peyi etranje, w ap travay, sa vle di ou ka fè transfè. Sa vle di, ou wè si w vle la ou ka milyonè avan w pran fanm. Ou ka milyonè avan w marye. Echèk ou pou ou, m di Ralph ou wè echèk ou pou ou la, reyisit ou pou ou. Paske kounya la, ou gen tout avni w devan w si w vle pou prepare l. Pa kite moun vin pran tèt ou. Sa vle di, li pa ti frè m men mwen genyen l, mwen ba li l. Gen anpil nan yo ki pa jwenn yo nan men manman. Ou menm ba li l. Sè Malèn fè l pase. Chak grenn moun ki anba live la, fè l pase yon jèn fi ou wè k nan peyi etranje, k ap malmennen vi l, ki ka echwe. Fè l pase. Rele yon timoun Ayiti, rele yon ti kouzin ou, yon ti nyès ou, fè l pase. E nou pral li yon dènye kòmantè pou n al lapriyè pou moun yo pou nou ale. Mèsi mèsi se pou mwen sijè sa te ye Bondye beni nou mwen gen dòmi men mwen oblije rete tann nou mèsi anpil nou prale sè Malèn nou pral lapriyè ansanm pou nou ale pou nou voye al dòmi nou di Bondye mèsi pou moman sa nou te pase pou ide a l te met nan tèt mwen pou frè Elize ki te akonpanye m ede nou youn lòt priye menm jan n ap di w la pa panse lè n ap bay la nou gen pwoblèm tou Nou gen anpil obstak, nou gen anpil pèsekisyon, nou gen anpil tantasyon menm jan w wè ou menm w ap tante a. Men nou konnen avèk sekou lapriyè Bondye, n ap rive. Anpil tantasyon, anpil tantativ fèt dèyè nou tou. Nou nan plas moun ki te ka viktim tou, men nou pran anpil prekosyon. Si w t ap pale avè m, m ap di w men ki sans m te ka viktim. Frè Elize t ap di w men nan ki sans li te manke viktim. Nou tout la. Ebyen fè anpil prekosyon. Pran prekosyon, lè sa Bondye li menm l ap ede w. Pran prekosyon, priye, veye. Men si w priye san veye, Bondye pa pral veye pou ou. Sa vle di Bondye beni w, rete ak lapè Bondye. Nou pral lapriye ansanm, ansanm avèk frè Simeon. Si l t ap di w dènye grenn pawòl, sè Malèn gen dòmi, 3 segonn pou nou kapab ale. Bondye beni nou, epi konsèy pa nou avan nou ale, an nou yonn sipòte lòt, si pa egzanp nou nan lari a nou wè yon frè ayisyen parèy nou nan yon difikilte, nan yon nesesite, nou pa di w al goumen pou yon moun, nou pa di w al batay pou moun, men si w ka kreye yon mwayen pou ke ou metrize ayisyen ayisyen an pou ke jis li kapab vire do l bay sa vag oubyen jis antre nou ayisyen an nou yonn sipòte lòt an nou yonn bat pou n konprann lòt an nou pa nan nou pa nan peyi nou nou chak nou vin defann yon pen an nou yonn pa nan batay ansanm avèk lòt Sa a li parèt vrèman lèd lòske nou antre nou antre nou ayisyen yonn ap gen pwoblèm ansanm avèk lòt nou nan yon travay ayisyen parèy pa parèy nou an pa ka abòde nou ayisyen parèy nou an pa ka pale ansanm avèk nou ayisyen parèy nou an lòske li ta li ta ban nou yon obsèvasyon ki ap bon pou nou e nou pase sa anba pye, nou soti pou n gen pwoblèm, nou soti pou n batay ansanm avè l, e lòske se blan ki prezante devan nou, blan pale avè nou nenpòt jan, e nou konprann li, e nou nou soumèt anba sa a blan an li di nou. An nou yonn sipòte lòt, an nou yonn konprann lòt. Nou konprann? Lè m di yonn sipòte lòt, se pa sèlman si w gen lajan pou w bay moun nan lajan. Gen moun ki plis bezwen yon konsèy pase lajan. Paske gen moun tou, menm jan w ap defann 1000 pèso a, li menm l ap defann 1000 pèso tou. Ou konprann? An nou yonn, nou fè yon jan pou ke nou konprann lòt, pou nou sipòte lòt, konsa m panse, e menm jan, m sonje, m pa konn si frè Elize sonje sa, mwen menm, lòske m fèk vini isi a, m jwenn anpil moun ki ap di Ayisyen yo travay, Ayisyen yo bon, Ayisyen yo, m sonje m t al nan imigrasyon, mwen jwenn yon moun, yon dam, Men ta sanble l pa meksikèn, li abiye kòm mè, m pa konn ki sa li ye dirèkteman paske ou konnen isi a gen plizyè jan de moun, plizyè pati de moun kòm ki abiye konsa, li abiye menm jan ansanm avèk yon mè, epi li jwenn nou plizyè ayisyen, l ap di nou li te li te Ayiti, li te fon tan Okay, li fon tan Pòtoprens, men li felisite nou paske li toujou tande y ap pale byen de nou, di nou travay, nou vin isi a, se pa kòm lòt nasyon yo. Alò, mwen felisite sa. Toutotan nou ka fè efò pou ke nou kapab kenbe, kòman m te ka di sa, pou nou kapab kenbe eskanp figi nou, eskanp peyi nou an, l ap vrèman enpòtan. Ou konprann? An nou fè efò posib pou ke nou kapab fè sa. E mwen kwè ke n ap prale pi lwen. Bondye beni nou. Ok nou pral lapriyè pandan frè Elize ap met yon ti mizik an background nou pral lapriyè pou pèp la pou ti nyès ti kouzin ti fanmi nou yo ki Ayiti ki gen tèt di gen anpil nan yo le dyab gentan pran panse yo lontan oubyen ènmi an moun kap fonksyone avè yo a gentan li panse yo el gentan kaptirel Li difisil nan wout yo ye a la pandan nap pale a gen moun demen si Dye vle lap bonè lap pran yon echèk gen moun demen si Dye vle lap bonè li transfòme an pwostitiye gen moun demen si Dye vle lap bonè li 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 transfòme an lòt timoun manmanl pap ka sipòtel Men nou konnen Bondye nan gras li, li konn fè gras sitou pou timoun ki aletranje yo, tèt yo di anpil, yo apèn vini, epi paran yo gentan pa ka kontwole yo depi de 7 an, yo gentan santi paran pliske yo pa ka bat yo, yo gentan konn nimewo lapolis, anpil detay. Nou pral leve yo nan men Bondye, nou konnen sè Dano nou pral leve l ki gen 2 timoun, frè Batis, anpil lòt moun yo, sè Jean Baptiste ki gen Christina l ap leve, anfen pou mond lan pa bwè lespri yo, pou pa bwè lespri timoun yo, anpil zanmi nou yo, nou konnen Ayiti tou, ti sè w yo, ti kouzin ou yo, nou pral leve yo devan Bondye, afin ke Bondye va fè gras. Avan priyè a nou gen Mesye Miche e ki Mesye Miche Nahoum. Donk sa lap fè la, l gentan nan lari. Lè sa oh. Lè sa Miche anba live nou voye. Oh je w klè tou. Sa lè frè. Timoun dezòd. Frè Miche, sa lap fè anba live la la? Nou pral lapriyè. Frè Miche, ale frè. Nou pa bezwen kòmantè w lè sa frè Miche, petèt dimanch si Dye ve. Gad yon pwoblèm mesye. Frè Miche kòmantè w la pa itil la se apèn ou poko gen 24 èdtan maryaj lè sa w pa ka deyò. Frè Miche met telefòn nan la. Petèt dimanch si Dye ve. Men kòman fè frè Miche nan lap resevwa pou di l resevwa apèl jodi a. Sa telefòn nan vle di nan men l. Piga telefòn yo pirate kèk moun ki pran e kont m pa kwè e frè Miche m konnen an donk ann ale. Gen yo ka pirate paj li. Mwen menm lèm marye lè depi nan 2 jou m fè menm marim pa jwenn mwen. Map kraze. Frè Elize tou di nou apre yon semèn pou n ekri l. Sèl ou wi. Semèn. Si m ekri w wi ou ka reponn mwen non m poko gen dwa non. E nou pral lapriyè pandan nap salye sè Sofia Baptiste zanmi nou manman nou nan lafwa. Nou salye w nan non Jezi byen ke w rive an reta. Deja nou di w bòn nwi nou pral lapriyè pou w ka yon bèl jèn gason wap leve nan Etazini pou Bondye kenbe l pou l ba li yon bon panse yon bon espri pou l kapab rete anba lòd ou. Dieu 3 fwa si ansanm an nou lapriyè Papa nou ki anwo nan syèl la. Ou menm Senyè Dye, lè w pale latè tranble letènite anvayi nou tout Senyè Dye, tout bagay koube anba kontwòl pouvwa w, ou tèlman gran, ou gran pa gen anyen ou pa ka fè Senyè. Ou tèlman gran Senyè lè w te parèt ou te leve jèn fi a. Senyè nou pa konn konbyen jèn fi ki mouri, ki mouri fizikman, nou pa konn konbyen jèn gason ki mouri fizikman, nou pa konn konbyen pitit nan men manman yo, konpòtman yo gen an se kòmsi yo mouri fizikman paske manman papa pa ka fè anyen pou yo ankò. Men pandan tanpri menm lè w te parèt ou te di jèn fi leve, ke w parèt nan fwaye yo, ou repann lespri jèn fi yo sou lavi yo, ou repann lespri jèn gason sa yo sou lavi yo, ou repann yo di jèn gason vini pou yo kapab tande fanmi yo, pou yo kapab tande paran yo, Seyè, paske ou di timoun nan li dwe obeyi anba lòd paran l, Seyè, gen anpil nan paran yo, se yo menm ki koz travay pran tan yo, Senyè Dye, anpil preokipasyon lavi pran tan yo, men mande w tanpri Seyè nan gras ou, menm jan w te padone peche David, nou mande w gras pou yo, nou mande w padon pou peche yo, nou mande w padon pou sa yo fè yo, Seyè Dye, nou mande w tanpri Papa, gen anpil mesye marye ki anvi ale, ki pral viktim trè byento, gen anpil nan yo plan se pou yo viktim fen semèn nan, gen anpil vwazinaj ki gentan mete nan tèt yo semèn sa pou y al viktim yon lòt vwazinaj nan mank de prekosyon, ki pral viktim viktim yon lòt moun. Frè m mande w tanpri Pè fè gras pou yo avèk yo. Nou renmen w Seyè. Na temwaye non w na di w mèsi. Fè gras pou chak sèvant ou yo ki t anba live la. Chak sè yo ki vini Senyè, sè Dano, sè Sofia, frè Batis, chak zanmi nou yo Seyè. Mande w tanpri fè yo gras akonpanye yo, ede yo, gide yo chak jou. Dans le nom précieux de Jésus nous t'en prions ainsi. À lui seul la gloire, l'honneur, la puissance au siècle des siècles. Amen. Bondye beni w babay. Nou ale.